Ok. Samuel, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Bonjou tout moun, se vrèman yon gwo plezi ke pou ta la menm avè nou maten. Bonjou Samuel, se yon plezi pou nou tout pou nou resevwa maten an. Mèsi dèske ou te aksepte envitasyon an. Wi, ok. Ok. Ann balanse. Ok, bonjou ankò guys, e mèsi ankò yon fwa le fè ke nou prezan ansanm avèk TTS Morning Space. Jodi an la, nou gen yon gwo potorik gason ki ansanm avèk nou, yon moun k ap reprezante Ayiti pa tout kote l pase, ki se Samuel Dameus. E monchè, nou vrèman kontan le fè ke ou te aksepte pou w la ansanm avèk nou maten an, pou n kapab fè ti pale sa. Mèsi anpil pou envitasyon an. Ok. Bon, m panse ke gen anpil moun ki konn kiyès ki Samuel Dameus, oubyen yo petèt konn, y ap eseye konn kiyès ki Samuel Dameus, men yo pa vrèman konnen istwa Samuel Dameus, ki bò l sòti, ki sa l fè, ki lekòl li te fè. Èske w kapab prezante nou Samuel Dameus? Ok, pa gen pwoblèm. Avèk anpil plezi. So, mwen se Samuel Dameus, mwen fèt Okap, mwen toujou renmen lè m kòmanse prezante tèt mwen, mwen toujou di sa. Poukisa? Paske m panse ke le fè ke mwen di mwen sot Okap ka enspire anpil lòt jèn ki soti nan pwovens pou yo pa janm wont di kote yo soti. Mwen fè tout klas mwen nan lekòl kongreganis, mwen te kolèj Notre-Dame ki nan Okap. Mwen fini, apre sa mwen rantre Pòtoprens. Mwen rantre Pòtoprens pou m te vin nan syans imèn. But nan syans imèn nan, se mwen ki te deside ale nan syans imèn, paske paran m, manman m sitou te vle ke mwen ale nan medsin. Tout lè m antre Pòtoprens, pou li menm, li panse se nan medsin ke m antre. E m ale, m vini nan prefak, pase prefak, epi efektivman, mwen te enskri nan medsin, mwen bon nan medsin, mwen enskri etnoloji, mwen bon nan etnoloji, mwen enskri nan syans imèn, mwen bon nan syans imèn. But mwen te chwazi syans imèn de preferans. Poukisa? Paske m te toujou panse ke mwen pi alèz ansanm avèk syans sosyal yo. E mwen, byen ke etnoloji, m te kapab ale nan etnoloji, men syans imèn, pou yon rezon pou yon lòt, m te toujou atire a syans imèn. So, se lè m fin fè ane preparatwa mwen nan syans imèn ke mwen te resi di paran m, di manman m ke m p ap fè medsin, ke se nan kominikasyon ke mwen prale. So, mwen fè tout ane inivèsitè mwen syans imèn, e jiska prezante travay final mwen, epi apre sa, mwen, 12 janvye vin rive, egzakteman nan menm peryòd kote ke m ap fini nan syans imèn nan. Pandan 12 janvye fini, mwen just ale, mwen ale Okap pandan yon ti tan. Pandan mwen Okap, mwen deside ke mwen p ap rete Okap paske li jis pa fè sans pou yon bagay konsa rive an Ayiti, nan peyi m, epi mwen m al kofre kò m Okap, e m pa regle anyen ki serye. So, mwen deside rantre Pòtoprens. So, lè mwen rantre Pòtoprens, mwen vin rantre kòm volontè nan Kwa Wouj. Lè mwen rantre kòm volontè nan Kwa Wouj, apre yon mwa, mwen te tèlman ap travay ansanm avèk anpil foug, yo mande m èske m ta vle gen yon djòb pèmanan. Epi se konsa ke mwen gen premye travay mwen kòm communication officer nan Fédération Internationale de la Croix-Rouge e ki pral lanse un petit peu karyè mwen de fason jeneral nan kominikasyon. Mwen fè 3 zan, 3 zan edmi ap travay nan Croix Rouge. Apre sa, mwen vin pati, mwen ale Madrid, mwen fè 9 mwa Madrid, mwen tounen, mwen vin travay nan ministè touris, mwen fè 4 an nan ministè touris kòm direktè kominikasyon. Mwen vin pati ankò, mwen ale Ozetazini, mwen fè 13 mwa Ozetazini nan Broward College, mwen t al fè yon espesyalizasyon an business communication. Apre sa, mwen tounen an Ayiti. Lè m tounen an Ayiti, mwen travay kòm konsiltan pou OEA pandan 1 an, 2 mwa, kèlke, oubyen 3 mwa. E apre sa, mwen vin travay kòm direktè marketing pou Sunrise Airways pandan 3 zan. E se lè sa mwen deside, e mwen di m ap antre nan biznis, e mwen kòmanse fè premye biznis ofisyèl mwen ki te Select, ki malerezman, ki pa reyisi. Mwen menm, m toujou pare pou m pale de echèk mwen, paske m panse ke echèk aprann anpil de yon moun. Mwen depanse tout ekonomi ke m genyen, bon, m kapab di nou sa, m depanse prèske 37 000 dola pou mwen fè Select Okap. E li te vrèman trè enpòtan pou mwen pou m te fè l Okap, paske se la m sòti, se premye fwa m al fè yon biznis. Dezyèmman, nan nivo ke m ap fè l lan, m te vle ke se Okap pou m fè l, pou m ka revolisyone ti biznis Okap. Malerezman, kliyantèl la te kòmanse byen mache pandan yon bon ti tan, m satisfè and everything. But, pou yon rezon ou pou yon lòt, kliyantèl ke m te genyen an kòmanse bese. Paske kote Select te ye a, li te tou pre Mont Joly, li te tou pre gwo otèl yo, sa vle di ke depi lè moun yo, depi yon touris ap pase, ou pa ka pa wè Select, e se la yo vin rete. Yo vin bwè yon ti byè, jwe yon ti PlayStation, fè cheve, monte sou entènèt, and everything. So, le fè ke vin gen enstabilite, kliyantèl la vin bese. But, m te di m ap kontinye kanmenm, e le fè ke 6 premye mwa nan Select yo te tèlman byen pase, li te ban m posiblite pou m te kapab omwen kontinye peye anplwaye m pandan yon lòt 6 mwa ankò, menm si pa t vrèman gen aktivite. But, pandan peryòd sa, vin gen lòk, e lòk vin pi grav paske espas la pa t pou mwen, e m ap peye 1700 dola pa mwa Okap pou yon espas ki pou fè biznis. Lè w fèmen pandan 3 mwa, li di anpil. But malgre sa, m di, m ap kenbe toujou, m ap avanse toujou. But vin rive nan yon pwen kote ke gen 3 gang ki nan, bon, ki nan Karenaj, 3 manm gang ki rantre nan biznis nan, everything. Se lè sa mwen di, ok, you know what, pa gen mwayen ankò, m ap kanpe Select. Epi sa se premye echèk. M pèdi tout, bon, plizoumwen gen de bagay ke m vann, men de fason jeneral, m pèdi majorite nan kòb ke m te envesti a. Epi, m di, m ap kontinye toujou, m ap fè yon lòt esè. Mwen deside fè Select Mobile. Mwen pran nan de twa ti bagay ke m te genyen. Malerezman, nan menm peryòd Select Mobile lan, nan kontèks li ta sipoze fè ke li take over a, se menm kontèks la ki kraze l ankò. Kontèks li ta sipoze tankou peyi lòk, e tout moun ta va enterese. Malerezman, anplwaye ke m vin gen an Pòtoprens yo, se pa de anplwaye ki konsyansye, se pa de moun ki nan nivo ke m ta vle an. Epi, bon, m wè ke m ap depanse lajan plis ke mwen rantre, pa rapò a konbyen moun ke m te genyen, epi mwen deside kanpe. Sa vle di ke se de echèk ke m pran nan lavi m, pa rapò a anpil lòt bagay ke m reyisi nan yo, ki pou mwen make m anpil. Epi, bon, kòm nou konnen, mwen se fondatè Faces of Haiti, ki se yon pwojè ki fè kat kontinan, nou fè plis de 14 destinasyon atravè lemond, e kote ke m te itilize foto m, itilize talan ke mwen genyen pou mwen fè des exhibits, avèk des expositions de foto, men pa sèlman, ki vin yon ti peu yon sòt de eskiz pou m ka reyini kominote a, reyini lòt manm de kominote entènasyonal la tou, pou nou vin pale de Ayiti. E youn nan pi bèl ekspozisyon ke m te fè, se yon ekspozisyon ke m te fè an Chin, kote ke mwen te gen chans e fè li ansanm an tandem avèk Dany Laferrière. Epi yon dezyèm ekspozisyon ke m te fè a Jenèv, Dany Laferrière te la tou, ki te vrèman pou mwen menm ekstraòdinè le fè ke mwen te gen chans sa. Premye ekspozisyon ke m te fè an Chin nan avèk Dany Laferrière, se te jis yon koensidans. E anbasad di Kanada an Chin te envite Dany pou l te ka prezante fim li. Se nan menm peryòd sa mwen menm, mwen ap fè ekspozisyon m nan. So, yon jou avan, m al nan evènman Dany an, pandan m nan anbasad Kanada an Chin, a Peken. Epi Dany tande sa m pral fè demen an, misye tou fè m pa monte sou stage lan. Epi a sa nou envite tout moun, e an demen Dany vini nan event mwen an. But sa nou fè a Jenèv la, nou fè li ansanm, nou planifye li ansanm pou nou fè li, e se pou mwen, se vrèman youn nan pi bèl summum m kapab di nan karyè mwen oubyen nan ekspozisyon ke m fè avèk Faces of Haiti. So, dènye inisyativ ke m pran, se te Boyo, ki kòmanse an me, an fèt, vrè ide a, koz okazyonèl la kòmanse, paske an me, m pa konn si nou raple nou byen, an me 2020, Netflix te sòti yon seri ki se History 101, kote epizòd 9 lan te di ke si sida tranzisyone, sida pase de Ayiti, de Lafrik a Ayiti pou antre Ozetazini, e ke se yon sòt de, yon fòm de estigmatizasyon li ye. M pa konn si nou byen konnen istwa sa byen, plizyè jenerasyon deja e te fè plizyè gwo mobilizasyon pou yo kapab retire estigma sa, pou moun gade, pou wè Netflix la, gen bagay sa nan vizaj nou ankò. So, m si sèten ke otan ke li te endinye m, li te endinye anpil lòt moun pou yo te monte sur le créneau pou nou kapab kriye ke sa pa dwe fèt. Se mwen menm, pami anpil lòt moun, te itilize social media pou m te kapab fè mobilizasyon. But sa, se jis yon bagay ke m vrèman toujou di, nou tounen yon pèp ki reyaksyonè. Nenpòt bagay ki rive, Trump di nou yon vye bagay, tout moun reyaji. E Netflix fè sa, tout moun reyaji. Alò, m te di nan tèt mwen ke Listen, Netflix pa ka gen tout yon maison de production osi ekstraòdinè ki gen tout lajan sa a, yo pa janm fè anyen sou Ayiti. E gen de bagay ou wè y ap sòti sou platfòm yo, e ou tande y ap depanse 7, 10 milyon dola pou yo. Aben, se lajan jete yo, tèlman ke ou wè se fim nan pa gen anyen ki serye ladan l. So, li evidan ke mainstream media yo pa pral rantre an Ayiti pou yo eksplwate sa ke nou gen lakay nou kòm storyline. Lè w ap gade istwa de lendepandans, lè w ap gade Toussaint Louverture, lè w ap gade Dessalines, se de pèsonaj ke si yo kanpe yo, y ap fè yon box office ki anraje. Tèlman ke m si sèten ke pèsonaj yo, se de pèsonaj ki ekstwòdinè. Si, an nou di yo ta va deside fè yon biopic sou Ana Karona, yo deside fè yon biopic sou tout pèsonaj ke nou gen, sou Christophe ki fè La Citadelle la Féria. So, mwen deside ke li lè li tan ke pou m sispann reyaji. Pa bezwen tann se yon moun ki di yon vye bagay sou Ayiti pou nou deside gen yon bagay ki fè sans ke nou kapab kite pou nou ka montre Ayiti. Alò, mwen deside fè fim dokimantè sa a ki se Boyo. E bon, m si sèten ke nou konnen Boyo vle di Ayiti nan lang Tayino. E fè le tour d'Haïti en 30 jours, nou filme efektivman an 30 jou e pou nou kite yon dokiman ki fè sans, ki objektif, ki pragmatik, ki pa nan voye monte, ki pa yon dokiman de pwopagann, se laverite, sa reyalite a, se sa l ye. Se yon fason pou nou ka kite yon sòt de legacy, yon eritaj pou jenerasyon k ap vini yo, pou yo konnen peyi. M si sèten gen anpil moun, yo ka petèt moun Dondon, moun Limonad, moun nenpòt lòt kote, oubyen paran yo moun kote sa yo, men yo pa janm ale, oubyen yo pa menm konn kote yo byen, oubyen yo pa fyè de kote yo byen. E sou Google, si w tape Ayiti, foto yo se de foto ki revòltan pa rapò a sa ke nou ap, e sa fè pati de reyalite nou, nou pa ka fèmen zye sou reyalite nou. Men si w tape Kap Ayisyen, Jakmèl, Lèkay, Pò Sali, foto yo yon ti kras gon lòt tip de imaj ke yo vann, paske naratif ki otou de Ayiti an, ke lè yo vini, yo prezante w Ayiti, e yo toujou fè yon sòt de, yo pa fè distengo ant Ayiti e Pòtoprens. Whatever sa k pase Pòtoprens, li tou antre nan naratif Ayiti an. Sa ki vin fè ke nou kraze imaj Ayiti an pa rapò a sa k ap pase Pòtoprens. E menm nan mantalite nou, menm nan limajinè ayisyen, depi y ap pale de la Repiblik Pòtoprens, ou gen enpresyon y ap pale de Ayiti de fason global. So, se de konstwi ke m panse ke fò nou retire nan tèt nou, e fò nou retire nan tèt lòt moun yo tou, e ke m panse ke Boyo se yonn nan zouti edikatif, e jiska prezan ki vrèman itilize nan plizyè inivèsite aktyèlman la. E se yon outi enfòmatif tou, e se yon outi ki kapab pèmèt ke definitivman nou aprann redekouvri peyi nou, kèlkeswa lyen ke w kapab gen avèk Ayiti, ke w ap viv ann Ayiti, ke w p ap viv ann Ayiti, ke w se yon moun ki tande pale de Ayiti, nenpòt jan lyen an ye, m panse ke li kapab itilize. E, so, anfèt, m panse ke m fè yon ti tou egzostif de lavi m, e this is Samuel Damius. Bon, monchè, ou fè yon bèl byografi, vrèman, e gen anpil kesyon ke w gentan reponn tou nan entwodiksyon ke w fè de tèt ou an. E nou pral vini egzakteman sou fim Boyo a, men yon lòt kesyon ke mwen menm m te vle vini ansanm avè l, se kibò lanmou sa a vini pou fotografi, pou videyografi? Èske se lefè ke ou te vin antre nan sektè kominikasyon an, ou t ap travay kòm nan marketing oubyen nan kominikasyon pou Sunrise, èske se la lanmou an vini? Anfèt, lanmou, m te toujou gen lakay mwen quelque chose ki fè ke m anvi eksprime m avèk yon art. M eseye plizyè deja ki pa mache. M eseye mizik, mizik pa pou mwen. M eseye penti, m te degaje m, but m pa t satisfè. E so plizyè bagay ke m eseye, yo just pa mache. But m panse ke lakay mwen, ekspresyon atistik nan te an faz latant, l ap tann ki meyè medyòm ke m te kapab itilize pou l te kapab sòti. Alò, lè m vin jwenn fotografi, mwen jwenn fotografi sou de nivo. Mwen jwenn li paske, jan m te di nou ke mwen te volontè nan Kwa Wouj apre 12 janvye. Yonn nan premye travay ke m te fè kòm communication officer, se te ale nan kan yo al fè foto. Al fè foto pou rapò yo. E lè expat yo ap fè rapò, yo te bezwen de foto pou te mete nan rapò yo. So, se sa, se te yonn nan premye travay mwen nan zòn me, jen 2010. Alò, sa vle se premye fwa ke m kòmanse manyen kamera. nan dimansyon sa a. E, men li te yon ti kras pi avan toujou, paske mwen te konn ale nan yon legliz ki nan Dèma 75, ki rele Kominote. Gen yon bon zanmi ki rele Sébastien Dossou, e se premye fwa ke m te manyen yon kamera pwofesyonèl. Sébastien Dossou te gen yon kamera, epi a chak fwa ke misye vini nan legliz lan, epi misye nan aprèmidi, m ap mande misye, prete m kamera pou m manyen. Manyen, demonte, gade, epi m ap aprann tèt mwen de kisa fotografi ye. Epi lè m kòmanse fè de twa foto, mwen wè ke m gen youn nan bagay ki pi enpòtan ki gen nan fotografi, ki se gen zye a. Paske ou kapab gen kamera ki pi chè a, ou kapab gen pi gwo zouti yo, men si w pa gen zye a pou konn nan ki ang, ki konpozisyon, kòman pou w kreye foto a, pou foto a palant, ou basically manke yon gwo bagay. Lè m gade ke mwen santi ke m genyen l, ki vin fè ke mwen santi ke m gen yon koneksyon avè l, mwen santi ke se youn nan ar ke si m itilize, si m vrèman kontinye ladan l, m p ap twò fòse. Paske mizik se fòse m t ap fòse. Penti, m ap fòse. Tout ekriti, m te plizoumwen, men pou m santi M ap salye Farah ki. Se pa, festival pa fèt vrèman sèlman pou bay pri. Tout rès inisyativ ke mwen fè, d'une certaine façon, de loin ou de près, toujou konekte ansanm avèk Ayiti. Paske m panse ke gen de tip de lidè. Gon lidè ki vendikatif. Lidè sa, lè l yon kote, li pa gen pwoblèm pou l kapab defann ou, li ka goumen pou ou. Se yon lidè, lè l rive nan chanm nan, si chanm nan pa gen limyè, se premye moun k ap di w ke chanm sa pa gen limyè, kòman chanm sa fè pa gen limyè, nou pa gen dwa viv nan yon chanm ki pa gen limyè. So, se yon lidè k ap louvri zye w sou dè choz ke w manke. Bon lidè tou, bon lidè ki se yon lidè ki vini avèk dè zide. Li vini nan chanm nan, li konstate ke chanm nan pa gen limyè. Non sèl, apre konsta a, li pwopoze yon bagay. Li di, ok, chanm nan pa gen limyè, m panse ke nou ka kòmanse avèk yon bouji. Apre sa, nou pral pase ansanm avèk yon anpoul. Apre sa, nou pral pase a dis a dat. Ou wè sa m di w la, se ke lidè sa yo ki yon sòt de lidè pozitif, se de lidè ke m panse ke nou bezwen nan sosyete pa nou an. Paske nou gen anpil moun k ap kritike, men nou pa gen ase moun k ap pwopoze. E anpil fwa, sa k fè nou pa pwopoze, paske nou vle kòmanse gwo, nou vle fè de gran jès. Pandan ke mwen menm, mwen pa janm souzèstime pouvwa premye pa. Premye pa gen plis pouvwa ke yon moun k ap pete kouri, men ki ale nan move direksyon. Premye pa nan bon direksyon gen anpil pouvwa e ke nou pa dwe souzèstime sa. E se pou sa ki fè ke tout aksyon ke m ap fè, mwen fè l petèt avèk lojik premye pa, ki ka petèt pa pafè, men omwen li inisye yon demach ki kapab petèt 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage, pou nou pofine l, repofine l ankò, pou apre, pou esire sèten ke l kapab gen dimansyon ke l ta sipoze gen an. La preuve en est bien grande, e Nollywood avèk Nijерyen yo ki take over sinema. M sonje lontan lè moun ap pale de sinema afriken, se sinema ki pi pa bon w ap pale, tèlman sinema yo pa bon, se te se komedi. Yo tèlman, tèlman fè anpil tan ap fè komedi, komedi, komedi. Gon lè yo rive apre yon 10, 15, 20 tan, yo oblije pase nan faz pwofesyonèl kote ke aktyèlman la, si w tape netflix.com/Naija oubyen Nigeria, li tou redirije w vè yon branch de Netflix ki gen sèlman fim afriken. So, men, gen anpil tan, nou te konn ap pase yon derizyon pou nou ap di yo pa bon. Men yo te dakò kontinye, kontinye, kontinye avèk yon konsistans ki pèmèt ke kounye a la, yo vin yonn nan gwo pilye nan sinema dans le monde. E m panse ke se sa ke nou dwe fè. Menm lè yon moun ri w, menm lè yon moun pa bat bravo pou ou, menm lè ke w pa jwenn premye siksè w, e nan premye aksyon ke w fè, kontinye, paske se sèl fason sa pou w kapab pofine travay ou e a ou. Ok. Zazou, pèmèt mwen poze. Deja, m ap felisite Samuel e n ap di w mèsi tou, paske si ou ka pran tan pou fè yon fim sou Ayiti, m panse ke li bon pou chak Ayisyen. E kesyon pa m, m ap mande w, apre Boyo, ki feedback negatif ou jwenn? Ok, mèsi. E m pa vrèman jwenn feedback negatif nan sans ke se ki fonsyèman negatif. E mwen jwenn feedback kote ke, pa rapò a apresyasyon global yon moun oubyen expectation yon moun te genyen, gen moun ki pa konprann sa sa vle di yon film, ki gen diferans ant film dokimantè e film dokimantè. Sa vle di, I mean, gen diferans ant film, gen diferans ant dokimantè, gen diferans ant film, dokimantè. Yon film se yon Se yon motion picture ki genyen yon storyline, ki ka yon reyalite, ki, pa egzanp, yon biopic ki ka yon reyalite, ki kapab tou yon fiksyon, kote ki son, bon, nou konn sa yon fiksyon vle di, son istwa konstwi, e ki gen yon storyline ki gen yon script klè. Sa vle di ke moun nan gentan konnen, gon run-off, ou konnen l ap kòmanse tèl kote, l ap fini tèl kote, e ke li kapab, pou li fèt sou 3 ak. Li fè yon premye ak kote yo entwodui karaktè yo, yon dezyèm ak kote ke yo vrèman entwodui pwotagonis yo, apresa twazyèm ak lan kote vrèman kote yo pral rantre sa nan climax, tout sa k denouman story nan pral fèt nan twazyèm ak lan. Yon dokimantè, se petèt yon motion picture tou, paske se yon videyo, ki li menm ki la sèlman pou l enfòme w. Sa vle di li fèt petèt nan yon fason majistral, ou gen enpresyon lè w ap gade yon dokimantè, se sèlman aprann w ap aprann, se lekòl ou ye. Li ka trè syantifik, li ka petèt, li ka pran nenpòt fòm, men content lan ka gen nenpòt dimansyon, men fòma a, se yon fòma kote ki trè enfòmatif. Men yon film dokimantè, li a cheval entre les deux. Sa vle di, li pa gon storyline klè, li pa gon script kote ke w gen enpresyon ke n ta di w chak moun gon wòl e ou dwe rete nan karaktè lan. Men d'une certaine façon, ou santi ke gon sòt de pwogresyon ki ka fèt sou plizyè nivo. Li ka fèt o nivo jewografik, li ka fèt o nivo kwonolojik, li ka fèt o nivo de istwa la menm, oubyen de fason w ap devlope istwa la. Li gen plizyè dimansyon ke w kapab fè ladan. Sa vle di ke se si ke ou konnen ke sa baze sou des faits, e se des faits ke ou pa kapab altere, ou pa kapab chanje yo. Men fòma a se yon fòma ki pi amizan, ki pi entertaining, ki ka pèmèt ke moun nan santi ke li pi anklen a gade li san ke li pa oblije gen sansasyon ke se yon bagay ke w ap foure nan tèt li. So, Boyo se yon film dokimantè ki pèmèt ke gen des enfòmasyon ke w ap jwenn, men ou pa gen enpresyon ke w ap jwenn enfòmasyon, ou kansi se Deja, m ap felisite Samuel e m ap di w mèsi tou paske. Ki ka yon reyalite, pa egzanp, yon biopic, ki ka yon reyalite. Dokimantè se petèt yon motion picture tou, ki karaktè yo, yon fiksyon, ki gen yon storyline, ki gen yon script klè. Sa vle di ke moun nan gentan konnen, gon run-off, ou konnen l ap kòmanse tèl kote, l ap fini tèl kote, e ke li ka, pou li fèt sou 3 ak. Li fè yon premye ak kote yo entwodui karaktè yo, yon dezyèm ak kote ke yo vrèman entwodui pwotagonis yo, apresa twazyèm ak lan kote vrèman kote yo pral rantre sa nan climax, tout sa k denouman story nan pral fèt nan twazyèm ak lan. Yon dokimantè, se petèt yon motion picture tou, paske se yon videyo, ki li menm ki la sèlman pou l enfòme w. Sa vle di li fèt petèt nan yon fason majistral, ou gen enpresyon lè w ap gade yon dokimantè, se sèlman aprann w ap aprann, se lekòl ou ye. Li ka trè syantifik, li ka petèt, li ka pran nenpòt fòm, men content lan ka gen nenpòt dimansyon, men fòma a, se yon fòma kote ki trè enfòmatif. Men yon film dokimantè, li a cheval entre les deux. Sa vle di, li pa gon storyline klè, li pa gon script kote ke w gen enpresyon ke n ta di w chak moun gon wòl e ou dwe rete nan karaktè lan. Men d'une certaine façon, ou santi ke gon sòt de pwogresyon ki ka fèt sou plizyè nivo. Li ka fèt o nivo jewografik, li ka fèt o nivo kwonolojik, li ka fèt o nivo de istwa la menm, oubyen de fason w ap devlope istwa la. Li gen plizyè dimansyon ke w kapab fè ladan. Sa vle di ke se si ke ou konnen ke sa baze sou des faits, e se des faits ke ou pa kapab altere, ou pa kapab chanje yo. Men fòma a se yon fòma ki pi amizan, ki pi entertaining, ki ka pèmèt ke moun nan santi ke li pi anklen a gade li san ke li pa oblije gen sansasyon ke se yon bagay ke w ap foure nan tèt li. So, Boyo se yon film dokimantè ki pèmèt ke gen des enfòmasyon ke w ap jwenn, men ou pa gen enpresyon ke w ap jwenn enfòmasyon, ou kansi se lekòl ou ye. Ou pa gen enpresyon tou ke se yon film kote ke tout moun yo rete nan yon ak, nan yon karaktè, se ou pa ka sòti nan karaktè yo. E youn nan bagay ki pi enpòtan, se ke chak grenn pèsonaj oubyen aktè, si m kapab rele a defo de yon lòt mo, ki nan film nan, emosyon, se des émotions vraies. Pa gen okenn kote ke mwen di moun nan ke si w wè moun entèl te kriye nan film dokimantè la, ke se mwen ki te di l kriye. La seule chose ke mwen fè ansanm avèk ekip nan, se asire m ke kapte emosyon yo atravè film lan, atravè sa k te fèt lan. So, se te gen anpil feedback pa rapò a anpil moun ki t ap atann yon film, sa vle di ke yon moun gen yon storyline, gen yon debi, gen yon first act, third act, second act, third act, e yo vin wè ke pa gen sa, ki yon ti jan ta desu kèk moun. Dezyèm feedback ke mwen jwenn, se le fè ke mwen pa voye film nan nan festival. Youn nan rezon ki fè ke m pa voye film nan nan festival, e se petèt premye fwa ke m pral di sa de fason piblik, mwen te gen plizyè okazyon pou m te voye film nan festival. Si moun gen anpil moun k ap follow mwen, ou ka wè dènyèman ke m te di ke pwochen film mwen, mwen vle ke li nan Netflix. Poukisa? Mwen te abòde a Netflix France ki te vle itilize Bouyo. Men yo te mande m yon sèl kondisyon pou yo itilize film dokimantè la, se ke film nan pa disponib okenn lòt kote. So, pou moun ki yon ti kras konekte ansanm avèk endistri sinema, ou konnen ke depi ou film nan kòmanse ap eksplwate o nivo komèsyal, li difisil pou voye l nan festival. Paske festival lan, se pa, festival pa fèt vrèman sèlman pou bay pri, men festival lan la pou entwodui de nouvo pwojè a de nouvo piblik. Pa egzanp, gen de festival, gon festival ki trè popilè Ozetazini, se festival a Los Angeles, Cali. E festival sa, li vle ke se li ki gen primè la. Sa vle di, nenpòt film ke w kòm yon film, kòm yon reyalizatè amatè, yo vle ke se yo k pase l avan, e ki gen des aficionado, gen de moun ki se fanatik sinema, e yo vle se yo ki kritik film nan avan. But mwen menm, le fè ke mwen konnen Boyo pou mwen menm, vrè objektif lan se pa vrèman nan sans ke pou m al kolekte pri ansanm avè l, se te sitou itilize l kòm yon outi edikatif. E sa m pral di a trè enpòtan, pou l te kapab le plis gratis ke posib, le plis aksesib ke posib, m te defann ke m vle ke film nan disponib gratis an Ayiti. So, yo dakò pran l, a la sèl kondisyon ke film nan pa disponib jiskaske yo menm yo mete l disponib. E yo pa t ap pran tout film nan. Yo t ap sèlman pran pati Kap Ayisyen an rive Sitadèl. Pou mwen menm, se t ap vrèman pa t ap travay mwen sa. Si m ap fè yon film ki rele Boyo, le Tour d'Haïti en 30 jours, e ke yo sèlman dakò pran pati sòti Kap Ayisyen rive Sitadèl la, avèk tout rès pati an yo, yo drop li, li pa fè sans. Sa vle di travay e sans sa m t ap fè a, li t ap manke. Mwen deside pa ale ansanm avèk Netflix. Kounye a Trace TV, m pa konn si nou konn Trace TV, kontakte m ansanm avèk Valérie, nou fè yon bèl pale, e yo vle achte dwa pou yo, pou yo kapab pase l nan Matinik, e Gwadloup, e anfèt Ozantiy. Malerezman, e nou te vrèman rive lwen ansanm avèk planifikasyon yo. Se konsa mwen rete m pa janm tande yo, mwen ekri, mwen voye email pou dè swivi, tout bagay te gentan pratikman fin set up, menm dat te gentan anonse. Epi, m just pa janm tande Trace TV ankò. Epi se aprè mwen vin tande ke yo fache paske mwen mete film nan gratis sou boyofilm.com. Ankò yon fwa, m konprann yo, si yo bezwen fè yon kòb ansanm avè li, se si e sèten ke yon film ki gentan disponib gratis online, there's no way ke yo pral envesti okenn kòb ladan. So basically, m gentan konnen ke Boyo pa pral pote m anyen du sèten, o nivo finansye, li pa pral pote anyen o nivo de pri, paske li gentan rate okazyon an, le fè ke li disponib gratis sou boyofilm.com pou piblik ayisyen an. So, e m panse ke nan pwochen pwojè mwen, mwen pral yon ti jan pi metikile pou mwen konnen, paske se te premye pwojè mwen, pou m konnen efektivman, pou m kenbe l le maximum ke posib, voye l nan pri, nan festival, e fè de patenarya ki kapab petèt o nivo finansye, epi apre sa, louvri li a yon piblik ayisyen an, pou l ka toujou gratis pou moun kapab gade. Ok, Samuel. Pandan ke nou antre egzakteman nan Boyo a, men menm kesyon pa m se, m ta renmen konnen kijan casting nan te ye pou Boyo. Zazo ap vòlè kesyon m yo. Kijan casting nan te ye, kijan chwa a te fèt, kijan chwa a te fèt pou, kijan chwa a te fèt pou aktè yo? Ok, mwen, jan m di nou an, le 20 me 2020, nou te deside kriye kont Netflix. Le 13 jen, mwen deside m ap fè film nan. Le 27 jen, nou fè premye casting nou. Non, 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 mwen lanse apèl a casting. Tout pèsonaj ki nan film nan, se de moun ki pase casting nòmal. E se pa menm mwen ki te fè casting nan. Te gen yon ekip ki te gen Jonathan ladan, e ki te gen Savinia ladan, ki te gen de twa lòt moun ladan ankò, ki fè casting nan pou pèsonaj prensipal la. Sa vle di, Gisi, ki jwenn wòl lan, se pa yon moun ke, se yon moun ke m te konnen sou rezo sosyo, kon te konn anpil lòt moun sou rezo sosyo, men se pa t zanmi m, se pa moun ke nou te konn bay blag, oubyen te gen nimewo telefòn mwen, kwa ke se swa. Li voye kandidati li pami anpil lòt moun, epi li pase. Dezyèm moun ki nan casting nan tou, ki te pase, men malerezman, ki te pase casting nan pou te gen wòl prensipal la, ki pa t gen wòl prensipal la, se te Stéphana Dorval. Stéphana Dorval, e malerezman lè li voye kandidati li, nou te gentan fèmen kandidati li, men nou t ap chache de wòl segondè, nou t ap chache de pèsonaj ki konplemantè, ki kapab pèmèt ke nou ranfòse wòl prensipal ke Gisi pral jwe an. Men lè Stéphana vini fè premye casting nan, Stéphana tèlman elokant, Stéphana tèlman kòmsi vrèman byen prezante, m vin wè nan Stéphana yon kalite ke m pa t menm konnen. M wè Stéphana se yon moun ki ka fè script writer. Epi Stéphana se li ki ekri tout tèks ke nou tande nan Boyo yo. Byen evidaman, fason ke nou fè sa, se ke mwen di men kisa ke m vle tèks lan degaje, men kisa ke m vle kòm delivrab, epi apre sa li travay sou tèks yo, li ban m tèks yo, si gen bagay m ap chanje, m chanje tèks yo pa rapò a jan ke planifikasyon yo fèt, etsetera. Twazyèm prensipal, e pèsonaj prensipal ki gen nan fim nan ki se Jean Bernard. Jean Bernard, se yon moun ke m konnen lontan, e se vrèman se yon zanmi, e m ta menm di se ti frè m, men Jean Bernard pa t. Damius, ou gen lè ap koupe, m pa konn si se mwen sèlman. M tande m la? Non, l ap koupe. W ap koupe. E, si mwen, ou mwen entènèt kote ou ye an. Paske nou pa tande w trè byen. Wi, sa va mentnan. Ok, bon bagay. So, twazyèm pèsonaj lan, se yon wòl ke li ta pral jwe, se te jis yon chofè. Men, pèsonaj la devlope otan de fwa ke nan fim nan ap avanse and everything. Ebyen, nou gen Marichka, ki se vrèman yon lòt pèsonaj ke m, bon, se yon moun ke m konnen deja, ke m te gentan konnen ki ka fè travay la. Li menm, se mwen ki kontakte l. E li pa t pase casting. Sa k fè ke se mwen ki kontakte l, se paske mwen vin wè antre Gisi e Jean Bernard vin manke yon dinamik, paske Gisi gen yon nivo pou l kapab fè de refleksyon, Jean Bernard li menm li yon ti jan plis e pral pran bagay la yon nivo e yon ti jan plat. Mwen te twouve ke gen yon mankman. Alò, mwen t ap chache yon moun ki kapab pèmèt ke ekilib nan fèt antre Gisi e yon lòt pèsonaj. E se konsa ke, kòm m te vrèman petèt à la veille de départ, mwen rele Tchika, epi mwen di kòm m te toujou konnen ke w poko enterese e ke ou gen de fòmasyon an sinematografi, m panse ke w te ka jwe wòl la. Aprè sa, tout rès moun yo, se de pèsonaj k ap jwe wòl yo, se pa vrèman de moun k ap jwe yon wòl espesifik ki nan skripte. Sa vle di ke definitivman pa bezwen casting pou yo, se just yo te fè pati de pwojè a. Ok. Damius, lè n ap pale de casting, bon, men gon lòt kote m prale ankò, se pou chwa kesyon mizik ki ale sou Boyo yo. Kesyon pa m nan, se poukisa se, bon, Manito se patnè m, se zanmi m ke m konnen byen, e m renmen travay Manito ap fè. M ta renmen konnen, poukisa se Manito? Èske se paske se yon Kapwa? Èske se èv li ki pale pou li tou? E poukisa se pa t, ann di, Gardy Giraud ki petèt nan menm rejis lan, oubyen de lòt moun petèt ki nan menm rejis avèk Manito, oubyen se ou dèyè vann sa jenès lan ap fè kounye a ke ou te twouve ke ki trè ekselan? Ok, e m ap rete trè objektif. E paske se yon, m panse ke demach sa yo trè enpòtan pou moun konnen efektivman kisa ki reyalite a. Manito se, m konnen anpil, anpil, anpil moun nan HMI, m konnen anpil atis, anpil, anpil mizisyen. E pèsonèlman, m te ka just rale telefòn mwen, m rele yo, m di yo, men m ap travay sou tèl pwojè. Notamman, gen Freedom, gen Michael Brun, epi gen Mikaben, se de moun ke m konnen ke m te ka rele pou yo te travay sou li. Poukisa Manito? Manito paske prensipalman, mwen menm, m panse Manito tèlman gen potansyèl, li fè m mal anpil ke m wè Manito poko rive nan nivo ke l ta sipoze apresye e pa le grand public. E m panse ke pwojè sa a, sa se mwen menm, pwojè sa a se yon pwojè ki te kapab ede Manito anpil nan depase pwòp tèt li. M pa konn si nou konn Manito. Manito se yon nèg ki talantye, men se yon nèg ki trè, il est un grand timide. Se yon nèg ke m panse ke li manke vann tèt li e ke li dwe chache platfòm pou li vann tèt li anpil. M pral ban nou yon egzanp. M sonje, Manito pa t menm zanmi m, m sonje Manito te vin nan Select, e Manito di m, Monchè, lè m te nan sizyèm segondè, ou te nan filo, ou te prezidan lekòl lan, se sèlman sa m sonje nan ou, e ou se yon nèg ke m te toujou enspire a li, and everything. Sa se premye fwa Manito pale avè m. A sa, lè Manito fin fè entwodiksyon an, mwen vin ale, e m ale a Bèlen, epi pandan mwen monte yon taksi, non, mwen monte yon Uber, epi, bon, ou konnen, chofè Uber a ap eseye fè konvèsasyon and everything, epi li t ap di m ke èske m ka entwodui a yon mizik ayisyèn? Epi mwen di l, se lè sa Manito se te fèk sòti, kòman mizik sa rele ankò? Yon nan mizik anblematik ke li gen, bon, premye albòm li an, premye EP li an, epi mwen bay chofè Uber a tande li. Misye tèlman eksite, misye di li pa t ap janm atann ke nou gen tip de mizik sa yo an Ayiti and everything. Epi mwen di Manito, m pa di Manito anyen. Epi lè Manito fè yon pòs kote ke l di ke he's becoming international, paske li fèk wè swa nan Spotify oubyen nan Apple Music ke li gen yon ekout nan Bèlen. Epi m di, Manito, se mwen, brother, se mwen. E erezman, mwen te fè videyo sa. Epi mwen voye videyo a ba Manito, kote ke chofè a t ap tande mizik lan, mwen di Manito, epi sa te fè Manito tèlman plezi, Manito te tèlman grateful, ap di, yo, mèsi anpil pou opòtinite sa. Epi mwen, m pa t fè anyen ki pi serye. Epi nan tèt mwen, m te di ke m ap fè tout sa ki posib pou nenpòt pwojè ke mwen genyen, pou m ka antre Manito ladan. Sa vle di, jenèz patisipasyon Manito an, se la l sòti. But, la vrè rezon, se paske Manito gen talan. E ke mwen te vle fè boyo avèk de mizik orijinal sou yo. M pa mizisyen, m di nou sa deja o kòmansman, m te eseye anpil mizik, li pa mache, but m gen zòrèy mizik. Manito te gen anpil pas avè m 2 zè, 3 zè di maten, m ap fredone de bagay nan tèt mwen, m ap bay Manito pou Manito fè yo avèk enstriman. E tout mizik sa yo, se de mizik orijinal, trè byento ki pral sòti sou iTunes. Tout mizik Boyo yo, soundtrack orijinal Boyo a pral sòti trè byento sou iTunes, kote ke moun kapab tande mizik sa yo. E pou mwen menm, se vrèman yon gwo pa pou nenpòt mizisyen oubyen yon pwodisè pou kapab mete nan pòtfolyo kote fè yon score. Paske pou nou menm, sa ka petèt pa yon big deal, men pou etranje, lè w se yon mizisyen epi w di w fè score yon pwojè sinematografik, it is a big deal. Paske fè yon score vle di ke fò w konprann emosyon. Li pa vle di ke w ka just fè mizik. Fò w fè mizik lan apati de emosyon ke w vle. M sonje ke dèfwa m ap di Manito, m vle yon mizik ki pou fè moun yo prèske kriye la. Apre sa pou vin 3 segonn apre pou moun nan anvi ri. Apre sa pou moun nan anvi ponpe. Pou rive reyalize yon score konsa, se ekstwòdinè. Sa pwouve ankò yon fwa ke Manito gen anpil talan. E Manno Beats travay sou li tou. Manno Beats travay sou pwojè a. E li bay de mizik. Si gen moun nan nou la ki gade Boyo, mizik kle ki te jwe nan Sitadèl lan, se Manno Beats ki fè l. E se yon mizik ki pral nan pwochen albòm Manno Beats e ki gentan disponib deja sou Boyo. Ok. Men menm kesyon pa m, avan ke m al pran lòt moun ki sou panèl la, ki gen de kesyon pou ou tou, Samuel. Ki nivo satisfaksyon de Samuel Dameus sou Boyo? Mwen satisfè, mwen satisfè a 75%. E paske vrè reyisit Boyo, se pa sa n ap gade an. Vrè reyisit Boyo, se defi ki te gen otou de pwojè sa a. Guys, gen anpil pwojè ki pral sòti, gen anpil pwojè ki sòti deja, men se de pwojè ki genyen, ki ka petèt genyen de pwodiktè egzekitif. Sa vle di de moun ki genyen ti mwayen ki deside envesti nan pwojè a. Boyo se yon pwojè ki fèt avèk les moyens du bord. Bon, m panse ke m ap rete objektif ankò, m ap rete klè ansanm avè nou. Mwen te gen yon bidjè, m konnen dabitid Ayisyen nou pa renmen pale de lajan, but m panse ke li enpòtan pou nou pale de chif. Petèt ka gen yon lòt moun k ap tande ki ka li menm tou vle envesti nan yon pwojè e konnen kòman pou, konbyen kòb yon pwojè konsa ka koute. M te gen yon bidjè e o preyalab de 69 000 dola pou n te fè Boyo. E bidjè sa a, se vrèman yon bidjè a la limit, paske nan tèt mwen, m di, ah, si m ta vle fè sa m vle fè an, san ke m pa ale twò wo, li ka koute m ant 69, 70 000 dola oubyen 75 000 dola. Sa vle di achte materyèl and everything. Mwen fè plizyè demach, m ale nan plizyè kote, m mande plizyè sponsor. tout moun ke m rele, tout moun demach ke m fè, yo pa kwè nan pwojè a. Pa vrèman gen moun ki kwè nan pwojè a. Sèl moun ki reponn mwen se te Babankou. Men Babankou, mwen gen yon bòn relasyon avèk Babankou paske Babankou te toujou rete sponsor mwen nan tout Faces of Haiti ke m ap fè sa. Men Babankou gentan di m, wi, y ap antre nan pwojè a, men yo p ap ka ban m anyen ki twò pou pwojè a. La sèl choz ke yo ka fè pou mwen, e yo kapab, yonn nan sèn ke n ap genyen yo, paske m te voye script lan, yonn nan sèn ke n ap genyen, yo pa gen pwoblèm pwodui sèn sa. Ki, anfèt, lè yo di pwodui, sa vle di ke, bon, si nou gade Boyo, n ap wè ke gon sèn ki gon ti fèt ladan l, se Babankou ki fè fèt lan. Kisa Babankou fè? Babankou voye 2 babè, yo voye stand, yo voye, e pa babè non, sorry, barman, yo voye plizyè kès Babankou. So, anfèt, mwen pa depanse pou fèt nan fèt, paske fèt nan fèt lakay mwen, epi tout bagay ki gen rapò ansanm avèk sa pou moun bwè and everything, se Babankou ki bay li. E byen evidaman, Babankou bay yon kachè, but ki pa, ki ka petèt 3 pousan de bidjè orijinal la. M pa bezwen bay chif, men nou kapab estime nou menm kòman ke li ye. E si m di nou laverite, se Babankou ki bay plis kòb, malgre sa, ki bay plis sipò. So, lè m vin wè ke nou rive nan, yeah, yeah. Lè m vin wè ke nou rive nan etap sa, e fè pwojè a fèt, mwen fè yon GoFundMe. Mwen fè yon GoFundMe pou GoFundMe an te kapab a 25 000 dola pou m sipòte paske mwen te vle materyèl yo. GoFundMe an sèlman raise 9 000 dola. E nou konn GoFundMe deja, menm lè yo di w li raise 9 000 dola, yo pa ba w 9 000 dola. Yo ban nou petèt 7200. Jiska prezan link lan la, e nenpòt moun kapab, si w tape nan GoFundMe, ou tape Boyo. Transparan sou GoFundMe, paske m konnen ke l ap kite tras. Samuel, nou pèdi w, wi. M ap pèdi Samuel. Nou tande m la? Wi, nou tande w, wi. Ok, so basically, mwen vin gen nan men m sou 69 000 dola, apeprè 13 a 15 000 dola ke m gen nan men m pou fè fim nan. So, mwen vin revize bidjè m, mwen di, ah, there's no way ke m kapab fè fim nan avèk 15 000 dola. So, alò, mwen fè anpil, kontinye fè demach, pa gen absoliman anyen. Mwen te gen kòb pèsonèlman, paske mwen fè konsiltasyon, mwen gen biznis mwen kreyatif ki fè konsiltasyon. Mwen envesti, Samuel Dames envesti 47 000 dola pèsonèl nan fim nan. So, si se pa mwen menm ki envesti nan fim nan avèk kòb mwen, pa t ap gen Boyo. So, bidjè global la vin basically monte on senkantèn konbyen, ki enkli achte materyèl, ki enkli fè peye tout casting nan, e peye staff, ki enkli peye pou otèl, ki enkli tout bagay ke nou ka imajine pase nan bidjè sa. Paske mwen rive nan yon pwen kote ke mwen di, it is what it is, m ap fè l, e se yon pwojè ke m vle fè. E se sa ki pi, mwen menm, ki pi ekstraòdinè, se le fè ke anpil pwojè, se de pwojè ke anpil lòt jèn ka petèt genyen, e yo menm, yo pa janm ka reyisi fè pwojè sa yo paske pa gen ase moun ki kwè nan pwojè jèn an Ayiti. Si w pa gentan gen non deja, si w pa gentan take over deja, gen anpil jèn ki ka petèt gen de pwojè ki pi ekstraòdinè ke Boyo, e ki pa t janm, yo menm, yo ka petèt pa gen mwayen ekonomik pèsonèl pou yo te ka yo menm reyalize. Ki fè ke yo menm yo bloke, ki fè ke yo pa janm reyalize pwojè a. So, le fè ke mwen resi reyalize pwojè sa menm, se pou mwen yon gwo satisfaksyon. Un, sa se o nivo de pre-pwodiksyon. O nivo de pwodiksyon an, se yon lòt tèt chaje ankò. Mwen te vle fè fim nan avèk tout estanda entènasyonal. Sa vle di filme an 4K, e paske mwen te toujou vle fim nan, e dokiman an, fim dokimantè a disponib nan nenpòt platfòm pou se pa aspè teknik ki bloke fim nan. Alò, li filme an 4K, tout bagay yo vrèman fèt avèk high definition, e sa se te yon premye aspè. Dezyèm aspè, se ke, m pa konn si nou remake sa, e ke se score lan, ke se casting, ke se tout bagay sa yo, ke se yon ekip de pwodiksyon, mwen fè l dans les normes. Tout sa yon film ta mande pou genyen, pou fè, mwen fè l. M pa fè casting nan avèk ti zanmi, se yon ekip ki fè casting nan. M pa deside al sou YouTube, al pran mizik, lage mizik konsa konsa. Mwen deside travay avèk yon producer pou nou fè mizik yo. So, basically, tout eleman ke nou wè yo, se de eleman ki panse e ki fèt dans les normes. Pou mwen menm, se yon dezyèm satisfaksyon. Paske mwen si e sèten ke Ayisyen ka fè bagay byen, nou ka fè l jan yo ta sipoze fè, e ke nou kapab bay de pwodui, de delivrab ki fè sans. Dakò. Byen evidaman, bon, segonn, wi, byen evidaman, e bon, yo filme egzakteman an 30 jou, e li filme pandan yon peryòd ki te gen anpil ensekirite. E rive egzakteman filme Boyo an 30 jou, s on lòt satisfaksyon. Ebyen, epi twazyèm satisfaksyon, se gen posiblite pou m te kapab fè fim nan sòti an grann premyè a AMC nan Aventura, nan Miami. Pou mwen, sa se ekstwòdinè. Yon fim ayisyen ki fè grann premyè li nan Aventura e ke nou gen, e nan ki nan AMC, pou moun ki abitye ansanm avèk sa AMC reprezante, e ki gen posiblite pou l te kapab disponib nan tout platfòm AMC, sa vle di nan tout chèn de sinema de AMC an, pou mwen menm se yon bèl reyalizasyon. E Samuel, avan ke m poze dènye kesyon an, gon moun ki ta renmen ou reprann chif Boyo, kòmsi konbyen kòb Boyo koute w an total? Ok, mwen pèsonèl, m pa ka bay sa sponsor bay, malerezman, m ka petèt bay global. Non, non, jis bay globalman konbyen kòb Boyo koute. Ok, nan sponsorship avèk GoFundMe, 15 000 dola, pèsonèlman nan envestisman, mwen menm, 47 000 dola. Sou sa. Ay, nou pèdi Samuel, wi. Donk 15 000 plis 40, ann di 47 000, nou gentan nan 62 000 dola. Bon, si n awondi l, n ap di 65 000 dola. N ap tann Samuel tounen. Ou ka mete l 70 tou, wi. Wi, nou ka mete l 70 tou. N ap bay pri pa nou. Ok, sorry. Non, nou pa bay pri pa nou. Wi. So, an fèt, fò m di nou tou ke 47 lan, se pa yon 47 ki depanse just boom 47 konsa, non. Se tout otou de pwojè a. Sa vle di ke de pre-pwodiksyon, ka petèt gon 10 000 dola ki depanse nan pwodiksyon an, gon lòt kantite de kòb ki depanse nan post-production, gon kantite de kòb ki depanse. Se pa kòm ta di ke m te gen 47 000 dola, boom, m lage ladan l. That's not the case. Se ke a chak fwa ke m travay, mwen save paycheck mwen, oubyen lè m gen yon kontra ansanm avèk yon de konsiltasyon, mwen save li, mwen envesti ladan l. E se youn nan rezon ki fè pwojè a pran tout tan sa a pou li fèt. Paske se au fur et à mesure ke m ap fè kòb lan, m ap depanse ladan l. Ki vin fè ke, yes. Donk, globalman, ou ant 60 e 70 000 dola pou Boyo. Yes, yes. Ok. Donk, m panse ke nou gen de twa moun sou panèl la, Samuel, ki gen de twa kesyon pou ou. E n ap pran yo rapidman. E n ap pran yon kesyon pa pèsòn pou tout moun kapab gen chans pase, paske nou pa ka pran tout tan nan men Samuel tou. N ap kòmanse ansanm avèk Soran, ki la a. Soran, ou mèt poze kesyon w lan. Ay, nou pèdi Soran. An atandan ke Soran remonte, n ap pran Jay. Jay, ou mèt ale, wi. Ok, m ap felisite Mesye Dameus pou angajman l epi pasyon l pou vil li tou. Ok. Kesyon m ap poze w, se plis sou, like, biyografi w. Like, m wè ke atravè sa w pwodui yo soti nan Faces of Haiti, epi ou vin fè Boyo an repons avèk fristrasyon ou te genyen de Netflix ki te soti yon atik ke ou pa t renmen. I mean, yon dokimantè ke ou pa t renmen. Ok. Donk, m ka wè ke se yon revolisyon w ap eseye fè avèk videografi epi fotografi. Men èske ou wè an tèt ou dans le futur k ap kite, like, medium sa, like, k ap desann atè, k ap anbake, k ap pran menm angajman yo o nivo sosyal oubyen politik kòm yon jèn? Mèsi. Se vrèman yon bèl kesyon. Mèsi anpil. E m panse ke nou tout la pa oblije jwe menm wòl pou nou kapab patisipe nan chanje Ayiti. E pou mwen menm, se youn nan bagay ke m kwè anpil ladan l. E chanje Ayiti se yon batay miltifasèt li ye. E m kapab goumen, w ap goumen akote m, men nou toulède p ap goumen avèk menm zam. Ou menm se wouzi ke w genyen, mwen menm m gon manchèt, nou ka itilize wouzi an, mwen itilize manchèt lan, men nou still ap goumen nan menm ekip. So, nenpòt sa ke m ap fè, e ceci de fason jeneral, mwen toujou met nan tèt mwen ke mwen fè l pou kapab ede d'une certaine façon chanje Ayiti. E gen anpil moun ki renmen plenyen sa lakay mwen, le fait que listen, Faces of Haiti is all about kòmsi poste imaj pozitif Ayiti, e ke se de imaj ki byeze, paske n ap vann Ayiti ki pa sa, and everything. But m panse ke li enpòtan pou nou konprann ki potansyèl Ayiti genyen. Paske si m ap sèlman vann Ayiti nan sa ke Ayiti ye kounye a la jodi a, sensèman m p ap jwenn anyen pou m fyè de Ayiti. Pa gen anyen la pou m fyè de Ayiti. Tout inisyativ ke mwen pran se nan sans ke mwen wè potansyèl ki gen an Ayiti e m ap eseye galvanize potansyèl sa yo le plis ke posib pou lè ke nou rive nan moman pou nou kapab vrèman e sansibilize, travay pou nou kapab chanje peyi nou e ke genyen de repè ki rete nan tèt nou pou nou di men kòman ke nou ta vle Ayiti nou an ye. Epi, m pa konn si nou konn sa trè byen, nou konnen trè byen ke gen de fason ke ou kapab enfliyanse moun. Ou ka enfliyanse moun avèk sa ki mal, ou ka enfliyanse, ou ka sansibilize moun avèk yon bagay ki mal, sa vle di ou montre moun nan sa ki pa mal, sa ki mal nan. Lè sa, ou entèpele moun nan, ou di moun nan, men bagay mal la, louvri je w, gade l. Ou ka entèpele moun tou, ou ka sansibilize moun tou avèk de leitmotiv ki pozitif. Sa vle di ke ou di moun nan ke, kòm de, nou, pifò nan nou la, nou konnen stimulus response, ou stimile moun nan ansanm avèk yon bagay ki pozitif, epi ou di, you deserve this, ou ka gen sa tou, ou ka fè sa tou. E ke lè moun nan gade li wè ke sa ke w montre l lan, li aksesib a li menm, li ka reyalize l tou, li ka petèt ba li yon repè senbolik, yon repè de referans ki kapab di, ok, men poukisa ke mwen pral travay? E pou mwen menm, tout travay ke m ap fè otou de Faces of Haiti, oubyen nenpòt lòt li ye, bon, m retire Boyo, paske Boyo pa vrèman la pou l vann, pou fè pwomosyon bèl imaj Ayiti, that's not the case pou Boyo. Men pou Faces of Haiti de fason jeneral, mwen vle ke non sèlman nou kenbe sa ke nou gen lakay nou ki bon yo, les valeurs ke nou kapab pwone yo, ki ti kras sa ki rete nou yo, sa ke nou gen lakay nou ke nou kapab ekspòte a leksteryè, tankou kilti nou, tankou gastwonomi nou, tankou koutim nou, mès nou, e vodou and everything. Epi, ke se pèdire yo, kenbe yo, epi, byen evidaman, pèmèt ke lòt moun kapab genyen, idantifye tèt yo atravè de bagay ki pozitif an Ayiti. Paske nou pèdi sa anpil. An Ayiti, nou pa gen anyen ki fè nou fyè de Ayiti, paske tèlman gen rezon pou nou pa fyè. Nou gade ke se chak 18 me, nou wè ke se dyaspora ayisyèn nan ki yo menm yo take over, mete drapo, paske nou konprann yo, paske yo pa viv an Ayiti. Gon reyalite Matisan, ke kat moun ki sot mouri la lòt jou a, yo ka wè l nan telefòn yo, men yo pa viv li. Yo pa viv peyi lòk nan jan ke nou menm nou viv li. Yo pa viv anpil lòt bagay. Sa vle di gon fason ke yo ka konprann Ayiti, yo gon sòt de depandans, yon sòt de fyète pou idantite yo avèk Ayiti, ki li menm ki pa menm jan. E se sa k fè ou remake ke 18 me, se plis dyaspora ayisyèn nan ki fete l ki an Ayiti. Men ceci n'empêche pas cela. Ceci n'empêche pas ke nou rive nan yon pwen kote ke nou ap pèdi tout bagay yo. E pou mwen menm, angajman ke mwen genyen, m pa bezwen pòs politik pou m fè sa deja. M gentan fè l deja. M pa bezwen minis touris pou m fè sa deja. M gentan fè l deja. M pa oblije minis ekonomi si mwen menm m gon fason ke m te kapab petèt jere ekonomi peyi an. Ou pa oblije minis de lagronomi si ou menm se yon agwonòm ki kapab kòmanse travay vè sa w ap fè a ki kapab gen yon enpak pozitif. So, detache Detachman ke fòk ou gon pòs pou kòmanse aji an, mwen fè li, e se sa k fè mwen panse ke responsabilite m anvè peyi m, li depann de sa ke mwen menm mwen gen lakay mwen pou m kapab bay. M pa oblije al lidè politik si sa pa karaktè m, si sa pa nan konpetans mwen. Men si se yon pwomosyon ke m kapab fè, si se yon fim ke m kapab fè, si se yon liv ke m kapab ekri, si se whatever sa ke m kapab fè a, e ke m kapab fè l e m fè l byen, m ap fè l paske se patisipasyon sitwayèn mwen pou ede chanje peyi m. Mèsi, Samuel, e m konplètman dakò ansanm avèk sa w di yo. Nou gen Mackenley ki la ansanm avèk nou. E Mackenley, ou mèt ale ak kesyon pa w la. E bonjou Dameis, sa fè dezyèm fwa ke m nan konferans ankò. Donk, kesyon m nan, lè w analize èv ou yo, ou wè ke pa sèlman yon imaj pozitif ke w ap pwojte de Ayiti, men antrèd lan jwe yon gwo wòl nan sa ke w vle vann de Ayiti. Sa vle di, moun ede moun, li jwe yon gwo wòl ladan. Gen de evènman ou toujou di k make vi w, m ta renmen w pataje avèk nou. Ki sa siklòn, pa siklòn, dabò 12 janvye a jwe nan wòl èv ou genyen yo, e kisa rankont ou te fè ak jèn ti dam 16 an nan òfelina a gen sou sa ke w ap pwojte de Ayiti jodi a? Monchè, kesyon fè m souri paske ou vrèman yon moun ki petèt tande m ap pale deja. Paske si w konnen de evènman sa yo, se efektivman de evènman ki chanje lavi m a yon nivo kèlke pa. E premye evènman se 12 janvye, m plizoumwen sot eksplike nou sa k fè 12 janvye te enpòtan pou mwen, paske 12 janvye mwen te syanzimèn lè li pase, e mwen gen plizyè zanmi ki te ansanm avè m. Lè premye sekous lan pase, mwen sòti ansanm avèk plizyè zanmi, tankou Ludovic Mathieu, avèk plizyè lòt zanmi ki sou Twitter. Apre sa, mwen vin remake ke gen yon zanmi m ki rele Eunice Bastien, non, Eunice Bastien, m kwè, ki te ansanm avè nou, ki rete anndan fakilte a, e ki pa sòti. Pandan siklòn nan, pandan tranbleman de tè a, mwen rantre anndan, al ede l sòti. E se pandan ke n ap kite building nan, building pati ki te gen laboratwa syanzimèn nan, aspè, e pati ki te gen enfòmatik nan, tonbe. Sa vle di ke si nou fè yon segonn anplis anndan, li tonbe. Pou mwen menm, se petèt premye ak altwiyis ke mwen fè nan vi m. Kote ke mwen sòti deja, mwen sòti sou lakou a bò Lesaj. Epi mwen rantre ankò anndan pou m al eseye sove on zanmi. Sa, mwen tounen Okap, e mwen vin fè volontarya nan Kwa Wouj, mwen gen premye travay mwen deja, jan m sot eksplike talè a. Men, vrèman, 12 janvye se premye fwa ke mwen itilize kamera pou mwen fè sa yo rele fotografi sosyal. Fotografi sosyal se yon branch nan fotografi ki trè enpòtan. E se yon branch nan fotografi ki souzestime yon ti pe lakay nou. Paske lè ou tande yon moun di, ou di yon moun fotograf, mwen menm pèsonèlman, m pa janm idantifye tèt mwen kòm fotograf. Ou p ap janm tande m ap prezante tèt mwen kòm fotograf. Byen evidaman, laprès ayisyèn, yo toujou ap prezante Samuel kòm fotograf ayisyen. Poukisa? Paske m pa itilize fotografi kòm yon metye. E pou mwen menm, se yon sòt de mankman pa rapò a anpil pwofesyonèl ke m konnen ki itilize fotografi kòm metye, pou mwen, m mal erije tèt mwen nan nivo fotograf pwofesyonèl, paske m konnen ke mwen pa nan nivo yo, yo pi fò pase m lontan e ke mwen gen anpil respè pou yo. Toutfwa, fotograf, sa pa anpeche ke m gen zye a, m konnen ke m gen zye fotografik. Sa pa anpeche tou ke fotografi rete yon medyòm de chwa pou mwen menm, pou m kapab eksprime. Sa vle di ke mwen menm, m estime tèt mwen kòm yon sòt de aktivis, kòm yon sòt de aktè ki itilize fotografi kòm yon medyòm pou m kapab fè de bagay ki anndan m pase, e se sa k fè m itilize fotografi sosyal. Fotografi sosyal se yon fotografi ki entèpele, se yon fotografi ki mete an egzèg yon reyalite ki ka pèmèt ke ou wè l, ou konprann li, e ke li ka pèmèt ke avèk reyalite sa a, ou menm ou pote yon aksyon sibsekant. Lè w fin gade bagay la, lè w fin gade machann nan nan lari a, lè w fin gade imaj timoun nan, kisa w konte fè, kisa w deside fè? Gen anpil moun ki pa janm konn sa. Lè fotograf ki fè foto fashion, oubyen fotograf ki fè nenpòt lòt tip de fotografi yo, e lè y ap bay pri an fotografi, pa egzanp, Times gen yon pri ki rele les 100 photos de l'humanité oubyen les 100 photos du siècle dernier, pa gen okenn foto fashion ladan l. Se de foto sosyal li ye. Se de foto, lè w gade foto a, foto a fè w reflechi. Foto a fè w mande w ki wòl ou nan sosyete a. E se tip de fotografi sa yo ke mwen atire vè yo. So, 12 janvye, se te premye fwa ke m te itilize kamera m. Mwen kòmanse fè foto. E se de foto ki te pa ap vann de reblè, t ap vann de moun k ap soufri, ap vann ka a, sa k te rive a. Men se de foto ki te mete an valè, an relyèf, e rezilyans nou, ki vin yon mo ke m pa renmen kounye a, men anfèt, à défaut de terme approprié, sa vle di fòs ayisyen genyen pou l releve de certaines choses, ki te mete an egzèg tou, e lespwa ki genyen nan zye moun yo, malgre ou wè tout bagay kraze nan dekonm. So, m te vle itilize ang sa a pou m te kapab rakonte istwa 12 janvye a. Epi dezyèm evènman ki make lavi m, se apre siklòn Matye nan sid, Mwen t al bay koudmen an kòm volontè. Mwen te gen yon zanmi m yo rele Sandra Florella ki ta pral fè yon koudmen ansanm avèk yon òganizasyon yo rele Sove Sid e ki te envite m ale dans le sud, al Jeremi. Mwen ale ansanm avè yo kòm volontè, pa peye m, and everything, pou m wè si m kapab bay koudmen pa m. E lè m rive, m ale nan òfelina. Lè m rive nan òfelina a, te gen yon ti dam ki gen 16 an, m pa ka di si se 16 an ke li gen, men li parèt yon jèn timoun ki ka petèt gen 15, 16 an, ki gen yon timoun ki ka petèt te gen 3 oubyen 4 an, sa vle di se yon timoun ki fè yon timoun trè jèn, e ke tou lè de, ni manman ni pitit nan òfelina a. Nan sèn sa a, mwen m ak kamera m, m ap fè foto, timoun sa a, lè m ap fè foto pou li, mwen wè l ap souri e kè kontan, pandan ke òfelina a kraze, yo pa gen kote pou yo rete, mwen menm k ap gade bagay la, m prèske kriye. Epi m mande l, sa k fè ke l ap souri kanmenm? Epi li di m, m ap souri paske mwen ka konte sou tout moun ki la, mwen ka konte yonn ak lòt, mwen ka konte sou solidarite yonn ak lòt. Epi nan tèt mwen, mwen di nan laj mwen rive, kisa m fè pou peyi m, oubyen kisa m fè pou lòt moun, ki fè ke lòt moun ka konte sou mwen? Èske tout ak ke m pa fè nan vi m, se pa de ak ki, m pa vle di yo egoyis, men ki self-centered, sa vle di ki sèlman ak ki bon pou pwòp tèt mwen? Ki lòt bagay ke mwen fè nan vi m, avèk talan ke m genyen, avèk enfliyans ke m genyen, avèk notoryete ke m genyen, ki kapab gen yon enpak premyèman sou lavi yon lòt moun? Alò, se lè sa mwen deside fè premye ekspozisyon foto ki pral lanse Faces of Haiti, le 27 janvier 2017, nan Makaya Gallery, nan Miami. Alò, de evènman sa yo, se de evènman ki pwòch anpil a kè m, paske yo montre m ki misyon ke mwen gen nan lavi. Monchè, e Samuel, w ap pale la, dlo prèske sot nan zye m, wi. Yo, Wi, Zazou, m panse nou de t konsa la. Wi, bagay yo kòmsi, yo, bagay yo trè, trè pwofon. E ankò yon fwa, Samuel, felisitasyon, vrèman, vrèman felisitasyon. Nou gen Soran, nou gen Soran ki la, ki, Soran, ou mèt ale, n ap tann ou lontan pou kesyon an. Ok, thank you, thank you. Bonjou, Samuel. Team Mango all day. Bonjou, bonjou. M gen de kesyon. Premye an, se, m sonje, m kwè se L'Union Suite ki te poste foto an, oubyen se ou menm, I think they reposted it, ke pandan w te an Ejip, se te nan tan Ramadan, I think, epi ou t ap fè foto avèk drapo ayisyen an. E epi sekirite yo te di w pou pa t fè sa, akoz de holiday lan ke yo t ap obsève an. E nan moman sa, kòman w te santi w, paske m konnen w se yon moun ki fyè paske w se yon Ayisyen, kòman w te santi w e ki esplikasyon w te ba yo de ki rezon, tankou rezon w te la, avèk, basically, how did you feel when they asked you to put it down? I got it, I got it. So, si w poze m kesyon sa, se vrèman yon lòt moun ki konnen m lontan, paske sa pase an 2019, men jan m t ap esplike nou an, m t al fè yon ekspozisyon an Ejip, o Kè, bon, byen evidaman, m t al vizite piramid nan, epi lè mwen rive avèk drapo ayisyen, m al fè foto, epi gen plizyè sekirite ki vin kote m, yo di m ke put it down. Epi mwen menm, m estomake, kòman sa, tout moun avèk drapo yo, and everything, e yo pa gen pwoblèm avèk sa, epi mwen menm m rale drapo ayisyen m, yo di m put it down. Epi sa aprè, sekirite a di m ke li pa konn drapo sa. Se sa k fè l di m put it down, li pa konn si se yon drapo ayisyen, si se yon drapo ayisyen, oubyen si drapo Ayiti. Li pa konn bagay sa yo. E ke tout rès drapo, drapo ameriken, li konnen, drapo Jamaican, li konnen yo, e lòt drapo yo ke li konnen, men pa m nan, li pa konnen l, e ke kòm se nan peryòd Ramadan, yo pa vle ke se yon sòt de, ke m ap fè pwopagann pou nenpòt lòt bagay, pou lòt relijyon, pou plis dat. Li just mande m pou put it down paske li pa konnen l. E pou mwen menm sa t on ti jan fè m mal pou m wè ke li pa konn drapo ayisyen. Li konn drapo Jamaica ki tou pre a, paske te gen yon patnè ki te tou pre a, ki te gen yon drapo Jamayik an men li, misye pa gen pwoblèm, li fè foto l nòmal. Epi pa m nan ki nan la, nan basen Karayib lan tou, li pa konn drapo Ayiti. E olye ke m te fache, paske m te vrèman santi m ofiske, m pran ti tan, m rale telefòn mwen, m eksplike misye, men Ayiti, Ayiti tou pre Jamayik and everything, ke m te twouve ke se te yon okazyon pou m te kapab edike misye olye ke m te itilize l antanke okazyon dego, m fache. Samuel ou la? Nou pèdi Samuel. Sanble se yon vo k ap bay pwoblèm. Siman sa nan lari l ap kondwi tou. Non, li desann nèt. Twitter konn konsa pafwa, wi. Twitter konn mete moun deyò konsa. Pa egzanp, lè w fè plis tan sou online, li konn mete w deyò. M pa konn sa k fè sa. Sa rive m plizyè fwa. M ap salye Manito, Manito Nation ki la ansanm avèk nou. Manito ki fè yon bèl bagay yè swa Okap avèk Dekonekte. Big shout out to you, Manito. N ap tann Samuel remonte. By the way, guys, pou tout moun ki la yo, m ap fè nou konnen ke se TTS, Morning Space, ki fèt chak jou, du lundi au vendredi, de 10 heures à midi. But jodi an la, nou ka fini a midi edmi, an atandan ke nou fin pran kesyon yo avèk Samuel Dameus. Envite nou maten, egzakteman, se Samuel Dameus. Pa bliye, m ap envite nou pou kapab follow host lan, ki se senatè, ki la ansanm avèk nou chak maten. Si nou vle tou, nou kapab follow mwen menm, ki se yon manm de TTS, ki se co-host. Mwen gen lòt co-host ansanm avèk mwen, ki se TTS Magazine, nou kapab follow paj la. Big shout out to tout moun ki la. Merci déjà. Kanmenm, kanmenm, ou konnen m pa t bliye w. Oh, fè follow. M ap fè w follow. An atandan, n ap tann Samuel Dameus pou l remonte. Men, guys, m pa, seryezman, talè m manke. Yeah, yeah, yeah. Voilà, fon ide. Gen nèg la k pral di tòg pa konn kriye, but m pa tòg. Nou toujou gen. Istwa, istwa, Epi fò banm kredi pou kesyon yo tou, sa. Sa m ka fè. Se touchan. Sitou tòg pa kriye pou tòg. Sa w di, Mackendy? Non, seryezman. Ah, istwa yo touchan. M di w sa m ka fè, fò banm kredi pou bèl kesyon yo tou. Ki bèl kesyon? E nou tout la k ap poze bèl kesyon yo. Bon, Mackendy menm menm. Nou tout la jwenn kredi. Kounya menm, kounya menm, Sa k vin bèl nan sa tou, se ke Samuel tèlman ap eksplike nou, kesyon nou pral poze yo, Samuel tou reponn. Exactement. Misye ap byen pale la. Misye ap byen pale. M gen de kesyon pou misye ankò. Wè, bon, bon kote, bon kote, bon kote, lè Zazou di, poze kesyon. Bon mosyon. Lè Zazou di li kriye a, Bos ouvè mikwo l, Bos grate gòj li, pou yo wè l kriye tou. Oh, ok, pandan se tan, Seryezman, pandan envite an poko monte an, guys. Pandan envite an pral remonte an. Talè, EJ, guys, Ti Shaina gen men li ki anlè la. Plegrennen son, son, n ap tann, n ap tann Samuel. N ap tann Samuel. Kesyon pa pou nou, Plegrennen. Kesyon se pou Samuel. Bon, nou pa konnen. Nou pa janm konnen. Ok. Bonjou, Shaina. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm. Bonjou Sena, Zazou. Alo, Ti Shaina. Hi. Bonjou, Shaina. Samuel Men Samuel ap mande mikwo, wi. Ok, men Samuel is back. Wè, li pa menm salye m non mwen menm. Ala lavi. Ok. Plegrennen, Plegrennen, Bonswa, bonjou Plegrennen, kòman w ye cheri? Èske nou tande mwen la? Ok, wi, nou tande w. Wi, wi. M oblije desann machin nan pou m kanpe yon kote pou m pale avè n. Mèsi. Antouka, Samuel, nou konnen ke nou p ap kenbe w twòp tou, n ap fini a midi edmi, paske nou konnen ke ou vrèman trè okipe. N ap pran de twa lòt kesyon pou n kapab fini egzakteman a midi edmi. Pa gen pwoblèm. Dakò. Kiyès ki sonje kote Samuel te rive? M pa raple m non. Lè l t ap esplike moun yo nan Ejip la. Kòman? Lè l t ap esplike, lè l t ap esplike moun yo de, men kisa k Ayiti, drapo a. Ah wi, avèk kesyon de drapo a. Wi, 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 wi. Wi, so, basically, se sa. Ok. M panse ke m te gentan di lesansyèl. E, ayayay. M gen enpresyon m pèdi nou ankò, non? Nou toujou tande m? Non, nou la, nou la. Ok. Nou la. Mwen te gentan di lesansyèl, se ke avèk okazyon sa, m pa konn si nou te tande fen an, se ke, anfèt, nèg yo te mande m te desann drapo a, paske yo pa konn drapo Ayiti. E se kòm se te nan peryòd Ramadan, yo pa t vle ke m se pwomosyon pou lòt relijyon oubyen pou nenpòt lòt bagay ke m ap fè. So, yo te mande m desann li, epi apre sa, mwen esplike nèg yo se Ayiti, rale telefòn mwen, e olye m fè gwo nèg fache and everything, mwen plizoumwen te enfòme yo kisa de Ayiti, epi se yo ki fè foto a pou mwen aprè. Epi apre sa, se yo menm ki yo di m ke yo pral chache fè de rechèch sou Ayiti. Mwen di se premye peyi, premyè nasyon nwa. E si yon moun ale an Ejip deja, ou konnen ke Ejipsyen yo pa blan, sa vle di yo plizoumwen ale vè yon ras, ya, vè yon etnisite ki sanble avèk pa nou an. So, se te vrèman yon fyète pou yo konnen ke Ejip ki se vrèman yon pyonye an tèm de travay ke yo fè nan limanite avèk apò ke yo pote nan limanite avèk piramid and everything, les pharaons. Epi m ta va di yo ke nou menm an Ayiti, nou ka petèt pa gen piramid, men nou gen sitadèl. Se te vrèman yon bèl konvèsasyon e ke fen an te fè kè m kontan e se te vrèman yon fyète le fè ke m te itilize okazyon sa a pou m te ka un petit peu pale de Ayiti. Ok. Nou gen Ti Chaïna ki ansanm avèk nou. Ti Chaïna, ou mèt poze kesyon pa w la. Bon, bonswa Samuel oubyen bonjou? Bonswa Samuel. Kesyon m gen pou ou, m ap mande nan ki nivo pwojè Goyo a li ye pou kounye a. Pwojè a fini. Ok, e mwen vrèman excited, like I'm really excited about it. So do you think I should be excited about? Like how excited you are about it? I'm very excited. Listen, I'm definitely excited about it. I think definitely you have to check it out sou boyo.com. E li disponib, nenpòt kote, si w an Ayiti, w ap ka gade li gratis, si w ale sou boyo.com, si w Etazini oubyen nan nenpòt lòt kote, w ap peye yon ti frè tou piti, se li menm ki pèmèt ke nou kite fim nan disponib online, e pou nou ka peye sèvè, peye Josny, ki se webmaster nou, epi peye tout sa ki gen rapò ansanm avèk kenbe li online. So basically, si w ale, m ap kontan anpil al gade li, men si w an Ayiti, avèk anpil plezi, ou ka gade li gratis. So it's already out, it's already released, and I strongly think that I'm probably gonna put it on YouTube ane pwochèn. So sa se yon fason pou vrèman demokratize. Olye ke m ti m kenbe l la, ese whatever, m just pral lage l la pou nou kapab itilize nan lekòl, nan inivèsite. One thing I forgot to say, se ke jiska prezan, apa de premyè ke m te fè nan IMC, Boyo pase nan plizyè inivèsite, notamman li pase nan Boston College, ki se youn nan pi gwo kolèj ki genyen nan Massachusetts. E li pase, n ap planifye pou nou pase nan Harvard e nan mwa avril k ap antre an 2022. Li pase resaman nan anbasad Dayiti, kote ke te gen an kowòdinasyon ansanm avèk plizyè lòt HBCU, m pa konn si nou konn sa HBCU ye, sa se kowòdinasyon ansanm avèk anpil lòt inivèsite ki te deside fè li la. Li pase nan Montréal, nan Université de Montréal, ki vrèman youn nan inivèsite kle ki genyen o Kanada. E mwen renmen trend sa, mwen renmen le fè ke inivèsite yo enterese a pwojè a, paske yo louvri l pou etidyan yo gade. Se vrèman youn nan fyète ke m genyen, konnen ke li itilize kòm yon zouti edikatif, kòm yon zouti pedagojik. Ok. Avan ke mwen pran Jay, m panse ke m ta renmen ban m poze yon kesyon. Egzakteman. Avan ke nou pran Jay, m ta renmen, si gen lòt moun ki ta renmen poze yon kesyon. Ok. Kesyon pa m, Samuel, èske nou dwe atann nou avèk yon lòt pwojè trè byento? Absoliman, wi. Ki prèske menm jan a Boyo oubyen ki diferan de Boyo? M panse ke nou dwe atann nou a de pwojè. E yon pwojè ki ale nan sans Boyo, e yon lòt pwojè ki yon pwojè komèsyal. So, m panse ke nou an fanmi, m kapab di nou sa. Tip de pwojè kon Boyo, se pa yon pwojè ke lemonn pral anbrase. Paske yo pa gen enterè ladan. Se pa yon pwojè ke ou panse ke ou pral fè, e ou pral fè toune avè l. Paske nan jan endistri sinema a ye an, si ou pa gentan nan yon nivo elve, paske an nou di ou gentan Marvel, Marvel Studio, ou nan dimansyon sa yo, gen anpil bagay ki ka petèt pase, ou pa janm gen chans ka gen spotlight ou ta sipoze genyen sou yo. Gon dezyèm wout ki genyen, se de wout kote ke, de pwojè sosyal. Ti pwojè a un ti peu gen yon aksan sosyal ladan. Li pa vrèman yon pwojè ki oblije yon pwojè ki osi gen anpil dimansyon, tankou yon fim Marvel, men si se yon pwojè ki ap touche yon pwoblèm sosyal, e gen anpil moun ki plizoumwen gen plis enterese a li menm. Ou wè sa ka rive ke Boyo gen anpil, Boyo ka gen anpil, te mande plis efò, men nenpòt lòt pwojè sosyal ka li menm ka gen yon lòt dimansyon ki pi ekstwòdinè, paske li menm li touche yon pwojè ki konsène tout moun. Alò, e naratif Boyo a pa konsène tout moun, apre ke Ayisyen. Men nenpòt lòt pwojè ki touche, an nou di, pwoblèm vyolans konjigal, oubyen pwoblèm vyòl, oubyen nenpòt lòt pwojè de fason sa, li pi fasil pou l kapab pèmèt ke li gen yon enpak ki pi ekstwòdinè. So, mwen panse ke mwen pral fè yon pwojè nan dimansyon sa, paske mwen gen anpil case e mwen ta anvi touche sou yo, pèmèt ke se de pwojè ki pi vandab un petit peu, ki pi aksesib a yon odyans ki pa obligatwaman yon mache nich tankou Ayiti. Petèt pa nan ane sa yo k ap vini an la, petèt sa ka pran mwen 2 zan, 3 zan, mwen pa konnen, men definitivman m panse ke le besoin est là e ke m kapab petèt travay sou sa. Ok. Samuel, m pa konn si w gentan kòmanse pwojè sa yo. E si ou poko kòmanse, èske si yon moun ta renmen patisipe ladan l, fòk li gen yon nosyon nan sinema? Èske l dwe swiv yon seminè oubyen li te etidye sa pou l pase casting, pou l patisipe nan pwojè sa? Bon, m pa ka ba w manti, mwen menm, mwen pa etidye sinema. Sa vle di, Boyo ki fèt la, Boyo fèt nan kategori amatè. So, nan nenpòt kote ke m ap soumèt Boyo, m p ap soumèt Boyo tankou yon pwodui pwofesyonèl. M ap soumèt Boyo tankou yon pwodui, yon livrab amatè. So, definitivman, mwen pa souzèstime ke yon moun ou ka gen yon talan lakay ou san ke w pa oblije te gentan pase lekòl. But, mwen rete kwè ke talan pa sifi. Gen de bagay ki mande fòk ou konnen les normes. Pa egzanp, jan m t ap eksplike de pou fotografi, e mwen, lè m kòmanse, premye mwen manyen kamera, yo sèlman montre m kote pou m gade, yo montre m kote pou m peze bouton pou m fè foto. Men, zye a, kote m ap mete kamera a, nan ang nan, se mwen ki konnen yo, se mwen ki fè l. Ou konprann? Li te gentan lakay mwen. Men, ceci n'empêche pas que lè w nan fotografi, fotografi gen règ pa l. Fotografi gen bagay ke si w fotograf pwofesyonèl, fò w kapab fè yo, fò w konnen yo. Pa egzanp, fò w konnen exposure, fò w konnen vitès, fò w konnen, gen de nosyon de baz, menm si w gen zye a, menm si w gen talan ine an, li enpòtan anpil pou fòme tèt ou ladan l. E sa vle di ke gen moun k al etidye fotografi, ki ka petèt pa osi fò ke yon lòt moun ki pa etidye fotografi ki gen lakay li, men lè moun sa ba w yon travay, moun travay sa se yon travay ki dans les normes. So, c'est la même chose pou sinema. Ka gen yon moun ki se reyalizatè ine, li gen sans sa lakay li, li se yon lidè deja lakay li, li gen vizyon lakay li and everything. Youn nan bagay ki evidan, se ke yon reyalizatè pa obligatwaman sinematografè. Moun ki sinematografè a, se direktè de fotografi a. Sa vle di se moun ki t ap jere crew ki ap filme a. Yon reyalizatè se moun ki gen vizyon fim nan e k ap dirije vizyon fim nan, k ap dirije vizyon sa k ap fèt la. Sa vle di ou pa oblije yon moun ki fò anpil pou w ka reyalizatè. Il suffit seulement pou ou gen yon sans de leadership, ou gen sans ke ou gen yon vizyon, ou gen yon bagay espesifik ke w ap eseye fè e ke ou gen yon ekip ki dakò travay avè w. E pwofesyonèl ki travay sou nan Boyo yo, tout fotograf e videograf yo, se de moun, se de jèn ki ayisyen, ki fò nan domèn yo, ki pi fò pase m lontan. Men se de jèn ki konnen, lè m eksplike yo vizyon, m di, men ki ang ke m bezwen, men ki konpozisyon ke m bezwen, men kòman, men lè m fè storyboard la pou yo, mwen di n ap pase sou sekans sa, nou pase sou sekans sa, nou pran ta, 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 yo konprann li e yo ban m li. Sa vle di, malgre ke yo menm yo fò nan sa y ap fè an, de pwofesyonèl akonpli, men yo konnen ke se mwen ki reyalizatè a, yo dakò swiv leadership, vizyon ke m ap bay la. So, pou nenpòt moun ki vle patisipe, si se pou acting, acting se yon bagay ke ou kapab aprann, ou ka petèt pa aprann li. Gen anpil lis de aktè ki gwo aktè jodi a, ki pa t janm pase lekòl acting. Men gen des aktè ki pase lekòl acting. Se menm jan pou chante. Gen anpil moun ki konn chante, ki gwo chantez, gwo chantè, ki pa t pase lekòl pou aprann chante. Men gen de moun tou ki pase lekòl pou al chante. So sa pral depann de nivo de talan moun nan, yo pral joje talan moun nan, yo pral wè, se sa k fè gon casting pou wè efektivman si moun nan kapab rantre nan sa ke yo bezwen. So, m pa kapab antisipe pou m di wi ou non ke yon moun ka patisipe nan yon pwochen pwojè. Sa pral depann de pèfòmans li pandan nivo casting nan. Ok. Ok. Ban m yon dènye kesyon, Zazo. Nou di m ap pran talè, wi. E Samuel, èske pwojè sa yo, nou ka atann yo pou 2022 ou 2023? Mwen poko ka antisipe paske, pou m di w laverite, mwen pran vrèman gwo kou ansanm avèk Boyo, finans mwen pran yon bèl kou, sa vle di fò m rebati finans mwen. Epi dezyèmman, mwen p ap fè pwojè pou se mwen ki envesti ladan l ankò. Mwen panse ke lè m ap gade sa lòt moun fè, li toujou pi fasil lè w gen lòt moun ki kwè nan pwojè w, ki deside depanse kòb ki nesesè a pou depanse ladan l. Paske lè se ou k ap depanse, ou oblije ap fè de kalkil, de ti refleksyon, gon kamera ki te ka bon, yon bagay ki pi bon, ou di, ah, mezanmi, m pa gen 50 dola sa pou m mete ladan l, ban m mete la, ban m fè yon lòt bagay avè l. Men lè w gen yon mezon de pwodiksyon ki dèyè w, k ap fè sa, travay la w ap fè a, ou si sèten ke ou gen plis chans pou ou kapab reyisi, paske, listen, se yon mezon de pwodiksyon, yo gen kòb lan la deja pou fè sa yo pral fè a. Se des investisseurs ki konnen ke si l envesti 100 000 dola, li menm l ap fè 150 000 dola, l ap fè 200 000 dola. So, m panse ke pwochen pwojè m, mwen p ap fè l avèk les moyens du bord ankò, men pwochen pwojè m, fò m genyen des maisons de production ki dakò fè pwojè a ansanm avè m e ki pral ba pwojè a plis chans tou pou l kapab rive ankò pi lwen. Ok. Samuel, mwen gen yon kesyon pou ou la, men sa se yon kesyon ke gon moun ki te ekri l depi byen lontan, ki un peu personnel, paske moun nan t ap pale de, ann di ke se the face of Haiti. Le fait que ou te plis nan fotografi sosyal, e kote ke w ap ekspoze des œuvres ke w genyen. Moun nan ta renmen konnen, lè w pran foto sa yo, sitou gen anpil moun ladan yo ki se de moun ki nan povrete oubyen ki nan de kondisyon de vi ki pa twò nòmal. Moun nan ta renmen konnen, kijan ou vin, ou give back a moun sa yo? Kòmsi kijan Samuel Dameus kanpe o nivo de sosyal, swa nan vil kote l sòti a oubyen nan peyi a? E mwen renmen kesyon sa anpil, wi. Ok, ban m eksplike nou pwosesis lan, kòman ke mwen fè foto sosyal. E nenpòt moun ki plizoumwen ki abitye kenbe yon kamera, ou konnen ke moman ke w bezwen an, zye w lè w wè l nan zye w lan, ou ka pèdi l si w pral fè moun nan fè yon mizansèn. Sa se lè sa ou pral di moun nan, ah, ban m tèl posti, li p ap otantik ankò. Sa, si moun nan gentan gen lakay li, ou wè moman an, klip, ou gentan fè foto a. Foto ke m fè ki gen anpil fwa moun ladan l, se de foto ke, menm kote m fè foto an, m pran kamera a, m ale nan viewfinder a, e mwen montre moun nan li. Si moun nan souri avè m, li bagay, m kenbe foto a. Si l di m non, m efase l devan l. Pou mwen menm, se yon nosyon detik li ye. Se yon kesyon, se plis yon kesyon moral, se yon kesyon de etik pwofesyonèl. There's no way ke ou pral itilize foto moun nan si moun nan di w non. But, mwen m gentan fè foto a deja. M gentan wè foto a, m fè foto a deja. Men m asire m ke moun nan dakò avèk foto a. Gen de foto ke m fè, m sonje m gon machann, pandan m nan mache Cluny Okap, m gon foto machann ke m fè, machann, lè m montre machann nan, machann nan di non, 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 refè l, refè l, refè l, refè l. Ban m yon lòt, ban m yon lòt bagay. Se machann nan ki di m refè l. Se pou montre nou gen de fwa ke ti moun nan gen de fwa santi l pi konfòtab. Men gen de fwa tou, gen de moun ki di w non, otomatikman ke moun nan di m non, m pa eseye di moun nan, ah, non, non, devan moun nan, mwen delete li. Sa se en. Dezyèm prensip ke mwen menm m ba tèt mwen. Mwen pa janm fè foto timoun ki ni, mwen pa janm fè foto timoun ki ap mande, mwen pa janm fè foto timoun ki nan de pozisyon kote ke imanite l pa la, sa vle di ke swa timoun nan k ap soufri, m pa janm fè foto. Dayè m pa renmen fè foto timoun pase sa, lè m te konn ap fè foto sosyal. Konprann? Paske timoun nan, menm lè ou ta va montre kamera, ou ta va di montre foto viewfinder a, li menm, li pa gen ase de konpreyansyon pou l kapab di w wi oubyen non. Li ka menm enpresyone paske l ap gade w, li wè se yon moun ki akonpli, e yon bout kamera, li ka menm pè, li te ka vle di w non, men li pa ka di w non paske li un petit peu enpresyone. Twazyèm bagay, se twazyèm, bon, katriyèm pwen, prensip ke mwen te bay tèt mwen anpil, foto sosyal mwen, se de pa foto ki itilize nan egzibisyon, se de foto ki itilize nan egzibisyon, e se de foto ki p ap janm vann. M pa janm vann foto ki gen moun ladan l. Foto ke mwen vann, se de foto ki genyen peyizaj and everything, foto ki plizoumwen landscape, ke m gen sou paj mwen, oubyen ke m gen nan ekspozisyon. Kounye a la, pou m reponn kesyon dirèkteman, kòman mwen give back? Mezanmi, si yon moun ap follow mwen, o minimòm ou konnen ke mwen fè plizyè inisyativ kote ke mwen ede lòt moun d'une certaine façon, e pou kapab, nan yon pwen oubyen nan yon lòt, sipòte nan yon ka espesifik. Laprèv an byen grann, m pa konn si nou sonje Madam Ridore, ki te, Madam Ridore, ki te yon granmoun 70 konbyen tan, ki t ap vann mabi, e ke AyiboPost te fè yon atik sou li, li poste sou Jeanne 12, mwen wè l, mwen kontakte, nou fè yon men kole pou Madam Ridore. Jiska prezan, Madam Ridore ap touche 15 mil goud chak mwa e l ap touche 15 mil goud chak mwa pandan 5 an. M panse ke sa, li gentan gen plis ke 1 an la, depi l ap touche 15 mil goud chak mwa kòm pansyon, kòm retrèt. E kote kòb la soti? Se pa nan pòch mwen li te soti, se kolaborasyon ki fèt. And everything, m ka petèt mwen te bay patisipasyon pa m, men inisyativ sa se yon inisyativ ke m te pran e ke m konnen ki chanje lavi yon moun. An Ayiti, pou yon moun ap touche 15 mil goud, yon granmoun, li pa big deal, men omwen li ka ba w manje chak jou. Ou konprann? E plizyè lòt inisyativ ke m pa oblije vrèman etale la, men m panse ke definitivman, gen anpil kote, gen anpil espas ke m ka toujou kontinye give back, e depi okazyon monte, m ap definitivman, m ap monte abò pou m kapab give back. Mèsi, mèsi anpil, Danius, pou eksplikasyon sa ke w bay yo. Jay, sorry, but kòm ou te poze kesyon deja, m ap bay moun ki potko poze kesyon avantaj lan pou kapab fè l. Bossou, ou mèt ale. My next project will be on Netflix. Se sa ke w te di, Samuel, ou sonje? Yes, mwen sonje. E li nan tèt mwen, e li nan vision board mwen. Bossou, ou pran kesyon m nan, wi, ou mèt ale. M pa gen m ap di ankò, se sa, wi. Ok, enben, Samuel, pale nou de pwojè sa ke w ta renmen genyen sou Netflix la. Ok, si nou t ap vrèman swiv konvèsasyon depi okòmansman, m te eksplike nou sa, tout rezon ki fè ke Boyo pa rive te konkli ansanm avèk Trace TV, li pa rive konkli ansanm avèk Netflix France, se paske jisteman li te gentan disponib gratis, li te gentan disponib de fason komèsyal nan de platfòm ki pa de platfòm rival, men ki vin, jan l prezante a, tankou se yon bagay rival. Lè w gentan gen platfòm ou online ki rele boyofilm.com, there's no way ke okenn lòt platfòm ki online tou pral pran l ankò. Ou konprann? Amwen nou imajine, nou wè tout sa ki rive ansanm avèk de film, pa egzanp, Daredevil ki te sou Netflix, kounye a la, Marvel Studio ap eseye rapatriye yo nan MCU. Kòmsi, bagay sa se bagay ki trè konplike. So, se te yon bon bagay e yon move bagay li ye tou. Li yon bon bagay paske film nan disponib rapid pou tout moun, e li te yon move bagay paske li fèmen pòt a nenpòt sa ke m te ka fè ansanm avèk Boyo, ki te ka fè Boyo pran yon lòt ekstansyon. So, compte tenu de sa ke m vin aprann de sa la, pwochen pwojè mwen, mwen pral fè l sitou dans les normes ke yo mande. Pa egzanp, tout bagay sa yo, kisa yo fè? Yo gon liy espesifik, teknik, estanda, yo di w men ki estanda pou pwojè a ye. Pa egzanp, yo mande w pou pi piti, pou pi piti, fò l 4K. Sa vle di ke si w gentan konnen tout sa ke yo pral mande w, se si e sèten ke pwochen pwojè mwen pral fè l avèk lide ke tout sa ke yo ta sipoze mande teknikman pou fim nan genyen, pou pwojè a genyen, m ap fè l. Si l pa antre, si l pa fè wout li, se just petèt pou yon rezon de fon. Lè m di fon an, se pa kesyon de lajan non. Sa vle di, an tèm de konteni, men an tèm de fòm, mwen pral asire m ke mwen ranpli tout lè kondisyon nesesè pou l kapab sou yon platfòm tankou Netflix. E byen evidaman, lè pwojè a sòti, m ka toujou fè yon grann premyè, men se yon pwojè ke m pral lage rapid konsa sou tout rezo yo oubyen sou tout bagay. Wi, men se pa yon pwojè ke m pral itilize, e jan m te itilize a nan dimansyon sa. Epi twazyèmman, se ke, jan m te eksplike nou, pwojè Boyo a, se yon pwojè ki te plizoumwen yon fim dokimantè ki prezante Ayiti. Li pa vrèman genyen yon bagay ki ka enterese letranje. L ap enterese Ayisyen, men li p ap enterese etranje. So, mwen pral eseye travay, kontinye fòme tèt mwen. Aktyèlman la, mwen vrèman ap frape di, di, di nan aprantisaj pou les normes de cinéma and everything. Pou pwochen pwojè mwen, se yon pwojè ki plizoumwen komèsyal e ke m konnen ki kapab enterese yon piblik ki pi laj ke just yon mache nich tankou Ayiti. Ok. Mèsi Samuel. Li fè egzakteman midi 31. M panse ke ou gen anpil bagay ke ou kapab di avèk anpil jèn ki la, anpil Ayisyen ki la k ap tande ou. Nou ba w egzakteman tan sa pou kapab pale ansanm avèk yo. Mèsi. M panse ke m ap konkli pou m di, e m te di l deja, men m ap redi l ankò. Pa janm souzestime pouvwa premye pa. Yon premye pa gen plis pouvwa ke yon moun k ap pete kouri nan move direksyon, depi w fè l nan bon direksyon. Si w konnen ke premye pa ke w ap fè a, li fèt nan bon direksyon, fè l. Premye pa pa vle di ke sa w pral fè a pral pafè. Premye pa pa vle di ke se one shot, one kill. Sa vle di depi w fin fè l, ou fè l, epi, listen, tout bagay pase byen. Premye pa se yon envestisman ou fè dans l'avenir. Premye pa se yon konfyans ke ou genyen nan sa ke w panse ki nesesè pou ou menm fè, oubyen pou limanite genyen. Premye pa gen anpil pouvwa. E m panse ke gen anpil jèn ki gen anpil pwojè ekstwòdinè ki ka petèt pa gen non, ki pa gen notoryete, moun pa konnen yo, moun pa sipòte yo, men ki bloke kèlkepa pou de pwojè ki lontan pi ekstwòdinè pase pwojè ki gen kounye a la yo, yo sèlman bloke paske yo pa vle fè premye pa. Premye pa pa vle di ke tout bagay te gentan pare deja. Premye pa vle di ke ou fè l paske ou konnen ke non sèlman l ap aprann ou anpil bagay, difikilte yo enpòtan anpil pou kapab simonte yo e detèmine e defini karaktè ke w genyen, men sitou pèmèt ke ou erije tèt ou tankou de lidè. Paske gen anpil moun ki pral swiv ou, gen anpil moun ki pral swiv inisyativ ou, gen anpil moun ki pral swiv vizyon ou. Se sèlman lè ke ou menm ou kwè a 100% nan sa premye pa ke w ap fè an, ke w ap rive kòmanse reyalize yo. M ap fini pou m di ke gen yon mo ke Neil Armstrong te di lè premye fwa ke li te mache sou lalin, li di: un petit pas d'homme, un grand pas pour l'humanité. Dèfwa, yon ti efò ke w fè, yon ti pa ke w fè, ki ka petèt parèt pa vle di anyen jodi a, men ki vin trè senbolik demen pa rapò a enpak ke l gen nan lavi lòt moun pou l ka enspire lòt moun. Boyo se yon egzanp konkrè. Boyo sòti de ryen. Boyo sòti de ryen e li rive kote ke li ye a, e li ka rive ankò plis. E m konnen ke Boyo p ap menm sèvi jenerasyon sa a, l ap sèvi jenerasyon k ap vini aprè a. Paske m ta anvi wè kòman 1960, kòman Ayiti te ye, an 1980, kòman Ayiti te ye. Men nou pa gen dokiman, nou pa gen ase dokiman ki montre kòman Ayiti te genyen. Men m si e sèten, an 2040, an 2050, jenerasyon sa a ap ka gade Boyo e y ap ka evalye tèt yo pou yo di, èske yo menm yo avanse avèk peyi a? Paske lè y ap gade jan peyi a te ye an 2020, e y ap gade peyi a jan l vini an 2030, an 2040, èske yo menm kounye a la, yo kapab erije tèt yo tankou de yon jenerasyon ki reyisi, oubyen se yon jenerasyon ki kontinye sou menm move pant ke nou ladan l lan? Nou bezwen devwa de memwa sa yo. Nou bezwen dokiman sa yo ki ap pèmèt ke nou entèpele. E m konnen ke jodi a, bon, yo ka petèt pa vle di anyen, men m si e sèten, nan 20 an, nan 25 an, lè nou menm nou pral rechita pou nou regade Boyo ansanm avèk pitit nou, pou n ap di nou, la se la m te sòti, mwen se moun Okap, men Okap m te konnen an, men lè kay m te konnen an, men Jeremi ke m te konnen an, m konnen ke l ap gen yon sèt de fyète lakay nou pou nou entwodui peyi ke nou te konnen an. Malgre peyi an gen anpil pwoblèm, malgre peyi a se yon pwoblèm ki trè ki gen de pwoblèm ki trè difisil, de pwoblèm fondamanto pou nou manyen yo nan nannan. Men malgre sa, nou rete Ayisyen. Kon ke n vle ke nou pa vle l, se la zansèt nou yo te goumen pou te ban nou move ti tè sa a. So, definitivman, nou gen yon espri dapatenans, e se li menm ke nou dwe prezève. So, mwen rete kwè avèk 100%, men mwen mouri jodi a, men mwen mouri demen si Dye ve, men m ap mouri avèk le sentiment du devoir accompli pou pwojè sa, pa de fason jeneral, men pou pwojè sa, paske m konnen ke d'une certaine façon, l ap itil peyi m kanmenm. Ke li itil jenerasyon sa a, oubyen jenerasyon k ap vini. Ou menm tou, nenpòt pwojè ke w genyen, fè l an sòt ke pou l pa sèlman gen yon enpak imedya, apre sa l pase, menm jan ke w wè kounye a gen anpil atis k ap fè yon bann bèl mizik, epi mizik yo apre 2, 3 semèn, ou pa tande yo ankò. An nou fè de pwojè ki sibsekan, e de pwojè ki gen nanm, ki gen sibstans, ki ka pèmèt ke efektivman yo genyen enpak ke ta sipoze genyen an dans le futur, paske chak aksyon konte. Ou pa oblije gen pòs, ou pa oblije minis, ou pa oblije prezidan, ou pa oblije se ou ki gen pi gwo tit nan Ayiti. Si w gon bagay ke w ap fè, w ap fè l byen, li kapab ede chanje peyi a. Mèsi anpil tout moun. Mèsi, mèsi Samuel. Avan nou tèmine, men yon ti kesyon ke m toujou poze envite nou yo, sitou gason yo, ke medam yo ta renmen konnen Samuel. Non, avan nou fini, Kesyon m nan sa zou. Talè, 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 Samuel. Non, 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 non. Nou te di m bay dènye mo, m bay dènye mo deja. Talè. Non, men Samuel, kesyon. Nou p ap janm kontinye. Samuel genlè sispèk. Non, kesyon, M pa sispèk anyen, men de pa, guys, m pa Samuel, kesyon. Kesyon senp. Kanpe m pale avè nou, wi. Fò m ale, fò m ale, fò m ale. Kesyon senp, tou piti. Non, Samuel, Makenle talè. Èske Samuel single? Èske Samuel selibatè? Oubyen èske Samuel pa gen moun ditou? Ok, ban m reponn ou fason ki pi fasil. Whoever moun nan, mezanmi, DM mwen oubyen tweet mwen dirèkteman, epi m ap reponn. Samuel, se te vrèman yon plezi. Se te vrèman yon plezi, Samuel, pou nou te gen yon maten. Plezi pataje. Monchè, Mèsi, guys. Mèsi anpil, sa fè plezi. Nou aprann anpil de ou menm, nou aprann anpil de poto gason sa ke w ye jodi an, de non w, de kijan ou fè non w, e ou se yon gwo egzanp pou anpil jèn isit an Ayiti oubyen ki aletranje tou. Monchè, ankò yon fwa, felisitasyon e mèsi pou tan sa ke w ba nou maten an nan TTS Morning Space. Mèsi anpil, e n ap fè yon travay ekstrawòdinè, pa souzestime travay ke n ap fè an, paske l ap pèmèt ke nou menm nou kòmanse de konvèsasyon ki te dwe fèt, epi pèmèt ke nou valorize de moun nan sosyete a. Listen, n ap viv nan yon sosyete, nan yon tan cancel culture, kote ke li pi fasil pou nou cancel yon moun. Pa egzanp, m pa konn Zazou, men boum, yon moun di yon vye koze sou Zazou, m gentan prè pou m voye l monte tou, paske se pi fasil pou m kapab kraze Zazou olye ke pou m build Zazou up. M panse ke travay sa a fè a enpòtan, nou p ap jwenn anpil moun ladan l, paske se pa zen li ye and everything, men omwen li enpòtan anpil paske li pèmèt ke nou ranfòse youn lòt pa rapò a travay ke y ap fè, epi aprann konnen moun pi byen, paske rezo sosyo se yon espas ki trè falasye, ki gen anpil manti ladan, ki gen anpil sofis ladan, ki gen anpil, ki pa vrè. Konnen moun, aprann konnen moun, gen anpil fwa gen anpil moun ki ka gade yon moun de lwen, epi li tande entèl di yon bagay, li tou kenbe sa ke moun nan di, epi li tou kreye yon pèsonaj, pandan ke si nou pale avèk anpil, anpil moun, se lè sa n ap resi konnen yo. Gen moun ki ka gen pwoblèm avèk yon moun, li poko janm pale avèk moun nan fas a fas. Li poko janm gen yon konvèsasyon ki plis ke 10 minit avèk moun. Men, li gen pwoblèm avèk moun sa. M panse ke travay sa n ap fè a, li enpòtan, li ka pèmèt ke nou redekouvri tèt nou e ke nou vrèman kreye yon espas kote ke de konvivyalite pou youn aprann konnen lòt, aprann konn konpetans lòt, aprann konn feblès lòt, konn echèk lòt, epi apresye efò lòt pi byen. Mèsi anpil paske nou te envite m. Mèsi Samuel, e anpil, anpil emosyon k ap evakye. E monchè, pase yon trè bòn jounen. E m ap di tout moun yo ke space sa gen pou l disponib ankò yon fwa sou paj YouTube nou an. Samuel, m gen pou m voye l pou ou tou, w ap kapab pataje li. Epi m ap envite tout moun. Pa ezite follow Samuel, guys. Egzakteman. Epi m ap envite tout moun ki poko wè film Boyo a, monte sou boyofilm.com. Yo kapab al gade li. M panse ke se yon bèl bagay. Men menm m gade l deja e m regade l ankò. E donk, mèsi ankò yon fwa pou Samuel pou tout travay sa ke w ap fè yo. Mèsi anpil. M ap pase vin wè nou de tanzantan depi m gon ti tan nan odyans lan. Mèsi. Bye bye. N ap tann ou. Bye bye. Mèsi anpil, Samuel.